S10. Ki bò w te etidye art culinaire? Te kòmanse nan medsin, mwen te fè, mwen kite medsin a 3 zan edmi. E pandan o kou de karyè mwen nan medsin, mwen vin gen amou pou kwizin. Mwen te toujou di ke m ka fè nenpòt karyè, donk, bon, ou konn kijan Ayiti ye. So, m te sanse lage kò m nan medsin, ke m te trè bon ladan l, paske lè m kite medsin, mwen kite l an summa cum laude, 3.5. Donk, se pa sa k fè m kite l, se paske mwen vin gen amou pou kwizin. Donk, se lè sa a, mwen lanse m nan art culinaire. Ok. Mwen fè etid mwen pou Tchewou. E apre sa, m fè yon lòt etid ankò pou Kamaima. M fè yon espesyalizasyon an la gastronomie méditerranéenne. Apre sa, mwen fèmen nan PF Chang's, ki se yon restoran azyatik. Donk, sa vin fè ke mwen vin gen konesans an gastronomi azyatik. Mwen fòme tèt mwen nan gastronomi karibeyèn. Donk, se sa ki vin pèmèt mwen fè plizyè restoran pou de seri de moun, sitou Florida, zòn sa yo. Mwen kreye restoran pou yo, paske m travay osi antanke restoratè. Donk, mwen kreye restoran pou moun, bay sa, m kreye meni, mwen kreye konsèp e tou. Donk, an gwo, se sa. Apre sa, mwen fè 7 mwa chèf egzekitif PF Chang's. Non, Mont Joli avèk Bois Christophe o Cap-Haïtien. Se apre sa, lè m kite otèl yo, pandan mwen vin an vakans Santiago, paske nòmalman chak fen mwa mwen rantre an vakans. Alò mwen fè 5 jou Santiago, konnen fò nèg rantre peye bil yo, e jere kèk bagay, apre sa pou retounen. Donk se konsa m te ye. Donk nan rantre, m vin pa ka retounen avèk peyi lòk, m vin pa ka retounen. Sa vin ban mwen, se sa ki vin fè ke mwen kreye Lawomat Kreyòl, ki vin yon opòtinite pou mwen. Pandan ke sa pa bon, m tou chèche yon bagay pozitif ladan l. E mwen kreye restoran an, ki pa mal ap mache, nou fè efò nou. Ok. Men, nou sou dezyèm. Men avan ke nou antre egzakteman nan Lawomat Kreyòl, paske n ap vin sou li, ann pale avan tou de kijan sa te kòmanse pou ou kòm yon chèf, e konbyen tan sa te pran w pou te kapab etidye li, ban nou kèlke ti anekdòt kijan w te kòmanse vrèman. Mwen te fè 2 zan ap etidye karyè la, apre sa mwen fè 6 mwa ap fè espesyalizasyon, ki se espesyalizasyon an gastronomi mediteraneyèn nan. Se sa, sa se etid, sa se etid kòmsi m ale ke pou m gen diplòm bay sa yo, se sa l te dire m. Men tout bagay sa yo se, bon, n ap tou di moun yo ke w ap, donk, ann di de 2 zan 6 mwa. Ann di tout moun yo ke w ap viv an Repiblik Dominikèn tou, espesyalman Santiago. Wè, Santiago. Egzakteman. Donk, men kijan sa te kòmanse pou ou, pa egzanp, o nivo staj, premye travay ou, oubyen. Premye travay mwen, li te difisil anpil pou m jwenn travay paske pa Ayisyen fè Ayisyen, anpil jèn tò, e se kisa, sètadi ke lè nou fini, sa vle, bon, m pran sa kòm egzanp sou mwen, lè nou fini etid nou, ann di ke nou fini etid nou a 26, 27 an, men lè w nan peyi kòmsi ki ase devlope, yon timoun a la, yon moun a laj sa a, 26, 27 an, gentan gen anpil eksperyans travay. Te mèt se pa nan domèn nan, men omwen l gen eksperyans travay nan lòt domèn. Men nou menm, fò nou fini inivèsite nou, paske yo pa kite nou travay, yo pa kite nou fè jan de bagay sa yo. Donk, Sendomeng sa vin di pou mwen, paske yo mande m eksperyans travay nan whatever sa l ye a, men fòk mwen montre ke m travay deja, ou konprann? Bon, chans pou mwen, mwen te fè yon 1 an nan yon call center, but ki pa t vrèman kapab kalifye m. Donk, mwen te pran tan vrèman pou m jwenn travay. Mwen te fini pa jwenn yon travay. Alò, pou staj, mwen te fè staj e pandan ke m nan karyè, paske anvan w fini karyè, fò w bay 3 mwa staj. Ok? Ke m pa menm, ke m bliye konte tou, aprè 2 zan yo. Lè m fin fè staj, kounye a fò w jwenn travay. Premye travay mwen se PF Chang's. PF Chang's ta pral ouvè. Yo te fèk pral ouvè, ok? Donk, se sa. Donk, mwen sanse ouvè avèk premye staff Yep Change yo. Se sa k fè yo ba nou training pandan 2 semèn anvan ke yo ouvè. Paske yo konnen ke chak restoran, menm jan otèl, chak moun, chak antrepriz sa yo, yo fonksyone fason pa yo, donk gon training pou yo ba w bagay sa yo. So, se konsa m kòmanse vrèman. Epi, se sa. Ok. Men menm, le fè ke gen anpil bagay ke m konn de ou menm, gen de kesyon ke m panse ke m kapab poze w. Ou pa t konnen vrèman gastronomi, sitou gastronomi ayisyèn nan, ou pa t vrèman gen yon ide de li. Kòman sa te ye lè w ap aprann lòt gastronomi men ou wè ke ou pa t konn pa w la? Bon, se pa ke m pa t vrèman konn gastronomi pa m nan, non, men m pa t panse ke mwen menm mwen te kapab. Bon, m pral eksplike w. Gastronomi ayisyèn nan, pwoblèm nan se ke avan, li pa t gen, li pa vre, se kounye a kòmsi gen anpil chèf ki kòmanse ap mete gastronomi sa, kòmsi ba l valè nan zye moun, paske se pa t yon bagay vrèman ke moun yo te bay valè, ou konprann? Si w ap gade ke, pa egzanp, lè m di paran m ke m ap kite medsin, ke m pral nan art culinaire, yo koupe budget mwen, yo just ban m kòb pòch, yo di m yo pa responsab karyè sa, ou konprann? Donk mwen, mwen te oblije, mwen menm avèk kòb pa m, mwen jere karyè mwen. Donk se pou te dire ke, se pa sèlman mwen, mwen menm m pa kwè se sèlman mwen menm, sètadi ke, la majorite ayisyen pa vrèman kwè nan kòmsi nan l'art culinaire, donk yo pa t ap janm bay vrèman kòmsi gastronomi pa yo valè, piske yo pa konn vrèman sa art culinaire ye. Donk mwen menm, sa mwen fin fè, mwen menm, lè ke mwen fini, lè ke mwen antre nan karyè sa, mwen te toujou di kèt, mwen ta renmen toujou kòmsi, mwen rekonèt ke manje ayisyen se youn nan meyè manje nan Karayib la, ou konprann? E donk, sa ki te manke nou, se estetik. Donk, sa m te vin di ke m ap fè, m ap eseye kreye estetik pou manje ayisyèn nan. Men se pa ke gastronomi ayisyèn nan, m pa t rekonèt li. E sètadi ke depi w ap manje yon bagay, se yon manje ke l ye, se yon gastronomi, men sètadi ke se yon valè ke yo pa t ba li, ke jiska prezan, yo pa ba, jiska prezan w ap jwenn moun ki pa ba l valè a, ou konprann? Donk, se sa. Nou menm n ap goumen pou n eseye bay gastronomi ayisyèn nan valè. Sa fè mwen menm, m aprann tèt mwen gastronomi an. Se pa kòmsi m al yon kote m al aprann li. Paske depi w gen bazik yo, epi w konn sa pou fè, so, se konsa mwen menm mwen antre nan gastronomi ayisyèn nan, tout karibeyèn nan, men mwen menm toujou ba yo baz ayisyèn nan, se sa m fè. Dakò. Kounye a, ou vin fè staj nan Chance, kote ke answit ou te vin chèf egzekitif Mon Joly avèk Roi Henry. Kijan sa te fè fèt? Bon, lè mwen fin kite PF Chang's, mwen te fè yon biznis anvan. Mwen te fè yon biznis kote mwen te deside pa rete Santo Domingo ankò. Epi, du fait ke mwen vin wè chif yo, bagay sa yo, mwen vin pa sou twò, m pa fin twò renmen monotomi, so m pa ka fè anpil tan ap travay yon kote paske m renmen aprann twòp. Donk, m pa imajine m ka fè 20 tan ap travay yon sèl kote epi plen lòt bagay ke m te gen dwa al aprann. Konprann? M se yon moun ki yon ti jan avantirye, so se sa. Donk, lè mwen kite PF Chang's, m potko jwenn vrèman yon bagay Santiago. E m te kòmanse nan backyard mwen, m te kòmanse fè yon bagay nan backyard mwen, bagay sa yo, aprè 2 mwa, m janbe e m vin fè yon biznis Kanya Liquor Store, an patenarya avèk misye. Donk, m te kòmanse fè yon bagay sou grill. Aprè sa, m te fè konbyen tan fè? Mwen fè 1 an. Aprè sa, m kanpe, epi m te di, bon, m ap pran yon ti poz a mwen menm, paske m vle fè yon lòt bagay, men m ap pran yon ti poz, paske dèfwa fò w fè sa. Fò w konn pran yon ti poz pou w ka relanse w. Epi se nan pran ti poz mwen aprè 3 mwa, e yo vin ofri m pòs sa, ok. Donk se sa. Donk lè yo vin Santiago, yo mande yon referans yon bon chèf. Donk kòm mwen te kòmanse fè non m deja, ou konprann? Ou konprann? So se sa. Pa egzanp, mwen menm, mwen se premye moun ki pote gastronomi ayisyèn nan nan festival, nan food festival e Repiblik Dominikèn. Se youn nan pi gwo food festival, Bocao Food Fest. M se premye moun ki vin avèk gastronomi ayisyèn nan bagay sa. E m sonje lè m fè bagay sa, pa gen kote ou pike zepeng. M se youn nan moun ki te gen plis liy moun mwen te tèlman long, se yon bagay anraje, ou konprann? So, se a di ke menm Dominiken an pa konn nivo gastronomi ayisyèn nan, paske si w pa byen prezante manje a, moun yo p ap enterese, ou konprann? Donk se nan sa mwen vin mete touch pa m nan. Mwen byen prezante manje a, paske w ap wè kòmsi tèm mwen se hashtag on mange avec les yeux. Ou konprann? Donk se la mwen menm mwen vin avèk truc pa m yo. Donk lè yo wè prezantasyon, bagay sa, paske te gen marketing te sipoze fèt, donk te gen photoshoot ki fèt, yo wè prezantasyon. Tout moun enterese, ou konprann? Donk, lè yo vini, se premye kote ale, se nan stand manje ayisyen an pou y al dekouvri bagay sa a. Men se pa ke pa t gen an Repiblik Dominikèn, jis ke pa t janm gen moun ki mete l nan nivo ke, e nan nivo ke pou lòt moun anvi eseye l, paske pou anvi eseye yon gastronomi, sitou ou konnen kerèl ant Ayisyen avèk Dominiken. Donk, fòk gon bagay ki pou atire yo. Donk, fò moun nan, zye l, fò zye l gentan atire l dabò. Ou konprann? Donk, se sa. Dakò. E kounye a, pale nou de eksperyans ou ke ou fè nan otèl Mont Joly, Cap Haïtien. M te fè yon bèl eksperyans, m te fè yon bèl eksperyans, e, bon, ou konnen m te sakrifye yon pakèt bagay pou m monte anwo an tou, sètadi ke mwen te lwen lakay mwen, lwen madanm mwen, bagay sa yo, so, e, men kanmenm mwen te fè yon bèl eksperyans, sa te vin fè ke, paske m te gen yon detachman avèk Ayiti, te fè yon pakèt ane mwen pa viv Ayiti, bagay sa yo, sa te vin fè mwen vin readapte m avèk kèk sistèm, epi mwen vin aprann yon pakèt bagay tou, gen bagay m pa t konnen nan gastronomi an ke Alò ke m te konnen ke men m vin ranfòse, paske o Kap Ayisyen, se youn nan kote ke moun yo konn fè manje byen. Men malerezman, moun yo pa fin twò konn sa, yo pa fin kapab, kòmsi konnen yo pa jwenn ankourajman, men yo fè manje byen lòt bò a, ou konprann? Mwen, m aprann yon pakèt bagay. Men sèl pwoblèm mwen te pa t fin twò renmen, se ke moun yo, e, m pa konnen si se fyète kapwaz la, yo pa vrèman vle aprann de mwen, pandan ke mwen m aprann de yo san yo pa konnen. Sètadi ke, si m se yon chèf egzekitif mwen vini, se paske mwen gon nivo, mwen gon nivo ke w ka aprann yon bagay de mwen, ou konprann? Donk, yo te refize aprann, pandan ke mwen menm mwen aprann sou yo san ke yo pa rann kont. Donk, se te yon bèl eksperyans, e m te gentan byen m te gentan byen alèz Okap, m p ap ba w manti, trè, trè alèz, m gentan familyarize m avèk kominote a, E gen moun depi y ap vin manje, se mwen yo rele nan telefòn dirèk. Yo di m y ap vini, men konbyen moun, bagay sa yo, men sa y ap manje. Sètadi ke yo gentan gen nimewo telefòn mwen, tout moun gen nimewo telefòn mwen. So, mwen te gentan sanse familyarize m avèk vil la. Ou konprann? M te gentan konn tout vil la, ou konprann? M woule machin jan m vle, m konn kote tout wout yo, ou konprann? So, m te gentan, se pa yon kote ke m te janm konn ale, epi m rete kòmsi nan 7 mwa, mwen trè familyarize m avè l. So, se te trè enteresan, yon bèl eksperyans. Sitou chak dimanch lanmè, bato, bagay sa yo, so, m te enjoy. Exactement. Guys, m ap di nou guys, Solano fè manje vrèman ekselan. Anpil nan pla nou konn wè m post yo, se misye ki fè yo. Dayè mwen se yon goutè. Pou grenn moun la. Jamè pote pou grenn moun la pou yo konprann. Chita pale de yon poste. Dayè mwen se youn nan goutè e Solano paske depi l ap fè yon nouvo bagay li toujou di m sa. Yaya, si w gen kesyon avan ke nou vrèman antre nan Lawomat, m pa konnen si w gon kesyon w ta vle poze. Ki kondisyon ki pou m vin goutè tou? Kote m ka jwenn manje yo? Sa trè fasil, sa trè fasil. Zazou, se Zazou ki kanpo de pwè sa. M toujou di Zazou mennen Zazou. Zazou yon visye li ye, tout moun konn sa. Zazou se t al manje tout manje yo pou kont li epi poste yo, nwi nou avèk foto yo. Sa sèlman. Enben, Solano, nenpòt lè n ap fè yon get together ankò, m ap envite w. Pa gen pwoblèm. Ok. Avèk plezi. Zazou goutè epi nou pa janm okouran. Chèf Solano, ou fè diri? M renmen diri anpil. Wi, wi. Bien sûr, bien sûr. Ok, fòk, jou sa fòk gen diri. Se sa, se sa m ap mande. Mèsi. San pwoblèm, san pwoblèm. Nitro, ou m wè w leve men w, ou mèt poze kesyon an. Yeah, bon, m pa t la nan kòmansman an, men m gon kesyon kanmenm pou Chèf Solano. E, èske w toujou rèd nan baskèt la menm? Monchè, m pa konnen. Mwen tèlman gen lontan m pa jwe baskèt, so m pa konn si m rèd toujou. Men m panse m ka bay yon de kwòs. Ah, ok. So, pou moun ki la pa t konnen, men sa vle di Solano se yon nèg ke m te konnen epòk lè m te timoun, lè m te Senlwi, misye te Senlwi tou. Misye te konn jwe baskèt anpil, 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 anpil. So, yo, m kontan men, m kontan kanmenm ou toujou kenbe abilite avèk men w, men nan yon lòt domèn men. Mèsi, mèsi, monchè. Bon bagay, thank you, man. Ok, kounye a Solano, vin gen pwoblèm nan peyi a, m ap ba w, oh, avan m antre nan Lawomat, paske m te, Lawomat la se yon lòt bagay, Steve, ou mèt poze kesyon an pou Solano, paske nou pral antre dirèkteman nan Lawomat kreyòl, ke li menm li kreye. Avan ke n antre nan Lawomat la, guys, mezanmi, follow chèf la, ankouraje li. Wi. Nou tande ke chèf la ap fè bon manje, men li sou Twitter la ansanm avèk nou. Follow li, follow li, follow li. Ba l kouram nan, mezanmi, li merite sa. Gade yon bèl, gade yon bèl manje nan asyèt li la, nan foto pwofil li. Mezanmi, sa merite follow. Jere sa. Yes, Steve, ou mèt poze kesyon, Steve. Bonjou tout moun, e se yon plezi pou m la ansanm avèk nou maten an. E bonjou Solano, kesyon pa m nan, Bonjou Steve. ki gen dwa yon ti jan fè yon ti ale sou yon lòt wout. Men li gen rapò a menm bagay yo toujou. Kòm yon chèf, e ke, ann di pa egzanp, gen de maladi ke yo di ke se moun nwa ki fè yo plis. Men yo di tou, se kòmsi se nan sa y ap manje. Èske se pa nan chèche yon ti bon sòs, gen vyann nan yon ti jan pi gou? Èske sa pa gen rapò tou, pa egzanp, a lòt, m ta di sosyete moun blan yo, kote yo just pa twò mete seasoning, bagay sa yo, e ke, èske w gen yon ide de sa e kòman w konprann sa, kòm yon chèf? Bon, mwen wè kote w vle rive a. Bon, efektivman, sa m kapab di w, ou konnen ke chak peyi, chak kilti, gen kilti pa yo, pa rapò avèk kilti la, e sa pral afekte sante w o nivo de la gastronomi. Donk, efektivman, nou menm, kòmsi sa yo rele, pa egzanp, si nou janbe Etazini, sa nou rele black people lan, lè w janbe nan sid, w ap wè kòmsi moun sa yo manje anpil fried chicken, yo manje yon pakèt bagay gen grès, epi epis nou toujou fò. Menm Ozetazini, black la, epis li fò. Li pa menm bezwen Ayisyen. Donk, nan Karayib la, pi mal toujou, epis nou fò, men yon avantaj nou gen nan Karayib la, sètadi ke nou, sitou nou menm an Ayiti, nou fè epis natirèl. Men sa pa anpeche tou ke nou itilize de, ann di, gen moun ki itilize magi, bagay sa yo. So, efektivman, jan de bagay sa yo, yo afekte sante moun, men sa m ka di w, sa pa vrèman depann, sa pa pral rive vrèman ke se moun nwa ki plis malad, paske blan, ann pran egzanp avèk blan li menm, li itilize yon pakèt bagay nan kenn, bagay ki pa natirèl, pandan ke nou menm nou itilize. Donk, tout sa yo se yon pakèt faktè ke yo ye. Donk, blan ap jwenn maladi pa l, nou menm tou n ap jwenn maladi pa nou, fason nou konsome bagay yo. Donk, pou m kapab di w, se l'excès en tout nuit, epi se fini. Se pa vrèman yon bagay ke nwa plis malad vrèman. Ou konprann? Ok. Mèsi Steve pou kesyon w lan. M pa konn si sa, jan m reponn nan, li sifi pou. Non, m kòrèk wi. Paske m ap aprann fè manje tou semèn sa, e gen kèk ti bagay. Ou konprann. Epanye timoun yo pou mwen tanpri Steve, pa fè yo malad pou mwen. Se ti lèzanj yo ye. Fon ti epanye yo, mèsi. Ok. Fon ti epanye timoun yo, Steve. Jay, ou mèt poze kesyon nan wi, Jay. Oh, bonjou, chèf Solano, m ap felisite w pou bon travay ke w ap fè. Mèsi, mèsi, bonjou a ou menm. Kesyon m pou ou jodi an, m pral prèske sou menm liy avèk Steve. Ok. Ok, èske ou keep track de kalori ki nan manje w yo? Pa egzanp, èske ou like, note pou moun k ap vin manje manje w yo, konbyen kalori chak pla ke ou fè yo genyen, epi sitou, pa egzanp, yon soup joumou ke ou prepare avèk tout engredyan yo, a konbyen kalori ke ou ka estime yon soup joumou genyen, silvouplè? Konbyen kalori? Yeah. E bon, m pral eksplike w. Efektivman, mwen diplome osi nan, oh my God. Bref. Nitrisyon? Efektiv, an nitrisyon, yeah, yeah, nitrisyon e dyetetik. E donk, sètadi ke, yes, m kapab fè kalkil sa yo. M kapab fè l. Byen antandi, mwen fè l, se pou lè moun nan mande m egzakteman yon, pa egzanp, si moun nan mande m espesifikman, men ki kalori l pa vle depase, oubyen si toutfwa mwen menm, yon moun ta mande m yon meni, moun nan mande m meni an, e li bezwen konnen konbyen kalori ki gen chak nan meni an, bagay sa yo. Donk, e lè sa m fè kalkil lan pou moun nan, paske m pa travay sou karyè sa. Men mwen gen, se sa k fè m te fè karyè la, m pa t fè l pou m te travay sou li, se te pou m te kapab fè kontwòl kalori, paske nòmalman ou gen dwa ouvè yon restoran, ou oblije al peye yon moun ki fè nitrisyon pou fè kontwòl kalori a pou ou. Sètadi ke, pou m ta fè yon kalkil joumou an, soup joumou an pou ou, e gon pakèt kalkil pou m fè paske, m p ap ka just rete konsa m fè l, ou konprann? Donk, gen mikwo, sètadi ke fò mwen konn ki kantite joumou, fò mwen konn kantite vyann, fò mwen kantite bagay sa yo, fò mwen peze yo. Donk, pa rapò a chak sa m peze, mwen gon, sou computer mwen gen yon aplikasyon ki pou sa, pou rantre men kantite li ye, l ap ba w done an. Donk, se apati de sa m ap ka kalkile. Se pa yon bagay kòmsi m ka just rete m fè l konsa pou ou, ou konprann? Mèsi. Non, san pwoblèm. Ok, mwen plizoumwen satisfè. Ok. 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 Donk, kounye a la, nou pral antre ansanm avèk Aromat. Paske pandan w te Okap, vizavi de pwoblèm ki te gen nan peyi a, ou t ale pase vakans Santiago, epi ou pa ka retounen Okap. Ay, nou pèdi chèf Solano. Solano la? M la, m la. Ok. Yeah. Pandan ke ou vin gen pwoblèm nan peyi an, ou vin pa ka antre Okap Ayisyen ankò. Kounye a, ou menm ansanm avèk yon zanmi ou, ou deside mete sou pye yon pwojè, yon restoran ki tipikman ayisyen, k ap fè kwizin ayisyèn. Ki bò ide sa vini e kijan sa pral kòmanse? Ide a vini pandan ke, jan m di w la, mwen retounen. Pou m byen di w, m te toujou anvi, paske Santiago pa t gen restoran ayisyen ditou. Ok? Pa t gen restoran ayisyen ditou. Donk, se toujou yon bagay ke m te toujou, jan m di w la, lè m, anvan ke m te monte Mont Joli, bagay mwen te konn fè yo, se bagay ki melanje manje ayisyen ladan, se yon bagay kòmsi m te toujou vle fè. Donk, lè m vini an vakans, bagay sa yo, epi m pa ka tounen, epi m te reyini avèk zanmi m nan, n ap bwè yon wiski, bagay sa yo, n ap bay blag, n ap ranse, epi se konsa m di misye, shit, si m bagay, m pa retounen Ayiti menm, paske peyi sa ap bay pwoblèm, m pa menm ka tounen menm, imajine w, m konn ki lè m ap tounen. E misye di m, enben, pa gen pwoblèm, ann fè yon bagay ansanm. E nou reflechi, reflechi, nou pale, nou pale, m di, bon, enben, nou ka fè yon bagay ansanm, bagay sa yo. Epi, anba yon wiski, jan m di w la, epi, lè nou gade, men, nou wè, misye panse m pa t, e pa o serye m t ap pale. Epi lè misye wè tout demen, tout jou yo ap avanse, men, li wè kòmsi m sou sa, m gentan ap chèche lokal, bagay sa yo. Misye vin wè m sou sa, misye te vin sou sa tou, epi se konsa nou met ansanm, nou fè li. Ok. Guys, m ap di nou, Solano bwè anpil. Ah. Ou pa ta met koze m deyò sa. Non, men e patnè m ou ye, vye frè m ou ye. E, brother, antouka. Yaya, ann ale pou kesyon lan. Wi, chèf Solano, pa rapò a sa m ap koute la yo, m aprann ke ou espesyalize nan kwizin meditèrane, kwizin karibeyen, ou te pase nan kwizin azyatik lan tou. Men sa mwen menm ki atire atansyon m, ki fè m te poze w kesyon sa, èske ou rive yon kote kote ou fizyone tou lè twa mond sa yo, epi ou kreye yon pla ki pa egziste deja, ke ou menm w ap vann nan restoran pa w yo? Si wi, ba nou ki pla l ye, ki prezantasyon, sa k anndan l, etsetera. Bon, laisse-moi te dire, majorite sa w imajine, pa enkyete w, gon lòt moun ki imajine l deja. Donk, m pa ka di se, pa egzanp, m gen dwa fè yon fried rice, fried rice ke se azyatik, pandan se tan ke m fè l avèk djondjon, pa egzanp. Donk, m fè yon fizyon la, d'ayisyen avèk azyatik, ou dakò avè m? E m gen dwa fè yon pasta, ann di ke m fè pasta avèk squid ink, epi m melanje sòs la tou avèk djondjon. Se yon egzanp ankò m ap ba w. M gen dwa fè yon tako, tako ki se de Meksik, yon egzanp m ap ba w. Epi m fè l avèk griyo. Donk, se yon melanj Ayiti avèk Meksik. Nou pa ka vin nan space sa grangou non, gad sa chèf la ap fè m la. Gad sa chèf la ap fè m la. Ebyen, ou te poze kesyon Yaya, li reponn ou. Bouch mwen kouri dlo, Zazou. Bouch mwen kouri dlo. Imajine yon fried rice avèk djondjon, man. Jan diri a djondjon bon deja, donk ou imajine yon fried rice konsa. Antouka. Ale eseye. Move, move. Donk wi, donk lè konsa, donk ou gen jan de resèt sa yo ki disponib nan restoran an, jan de pla sa yo. Non, mwen pa gen yo disponib nan restoran. Paske, jan m ap di w la, restoran m nan pa kòmsi yon restoran signature mwen. Ou konprann? Se pa yon restoran signature mwen, donk mwen pa gen yo disponib. Donk si se te yon restoran signature mwen, m pa t ap menm ka Ayiti m fè tout tan sa, ou konprann? Donk se sa. Ok, ok. Men lè m gen restoran signature mwen, plizoumwen ka gen fizyon. Alò se sa m chwazi fè alò. Men pa egzanp, si kòmsi yon moun deside li bezwen dine, oubyen m pa konnen moun nan bezwen, si se yon dine tèt-a-tèt avèk mennaj li, oubyen yon dine pou 6, oubyen moun nan bezwen pou m fè yon maryaj, yon bagay kèlkonk, moun nan ka chwazi tout bagay sa l jan vle, paske la se mwen pèsonèlman k ap fè l pou li. Donk mwen gen yo nan yon lis meni, pa rapò a sa w di mwen, mwen ofri w yo. Tu comprends? Gon bagay, dènye bagay m vle mande w, ki diferans ou t fè ant twa kwizin sa yo ke w ap evolye ladan l lan? Sètadi kwizin ayisyèn nan, ki diferans nan metòd yo, epi avèk, kòman m te ka di sa, reyalizasyon an, demach yo, etsetera. Èske gen diferans? Èske gen youn ki pi fasil ke lòt? Ah, e m kapab di w ke gastronomi azyatik la, se li ki pi difisil. Paske tout bagay sipoze on point. E byen si gen diferans. Pa egzanp, e gastronomi ayisyèn nan, ou plizoumwen fè epis kreyòl, ann di, ou konprann? E Sa ki vin pase tou, lè w ap janbe an Trinidad, yo gen sa yo rele, yo gen curry tou, ok, menm jan avèk an End. Se that's why m prefere gastronomi ayisyèn nan ke tout lòt yo, wi, paske yo plizoumwen plis, plis ale an Azi, yo pa vrèman tipik menm jan avèk nou. That's why m sonje m t ap fè, mwen te kreye yon meni pou yon restoran ki rele Tasso Bistro Florida. W ap wè ke tout baz vyann mwen yo dabò anvan ke m fè baz vyann nan, se epis ayisyèn avan ke kounya la ou kreye, pa egzanp, si w ap fè yon woti, yon woti trinidadièn, avan ke w fè vyann nan, se baz sa ke l gen. Ou konprann? So, m te toujou make sure ke baz la toujou baz ayisyèn, baz epis ayisyèn nan. Donk, epis ayisyèn nan se yon gwo bagay li ye. Ou konprann? So, that's why we're the best. Epi, w ap gade kounya la si w voye w sou du côté méditerranéen, se anpil fruits de mer epi anpil l'huile d'olive, donk ki pa vrèman gen friti. Gen friti, men pa vrèman gen friti. Konparman avèk ayisyèn nan ki se anpil friti. Azyatik la li menm fò w itilize anpil soy sauce, e hoisin sauce, oyster sauce, sesame seed. Sètadi ke se yon pakèt bagay kòmsi ki kontrèman, literalman diferan. Donk, lè m ap fè yon manje azyatik, se totalman diferan de gastronomi sa yo, paske se bagay diferan nèt. Ou konprann, fò w mete ginger, fò w gen yon ti sik, fò w konn ki nivo sik la, nivo sèl la, tout bagay sa yo. Donk, se sa k fè li vin pi difisil pou manage. Ou konprann? Donk, byen si, gen trè, trè gran diferans ant twa gastronomi sa yo. Èske manje ayisyen bouyi plis vre? Bon, sa pral depann de kisa w fè. Pou m pa kouri di bouyi plis vre. Pa egzanp, si w ap fè yon ragou italyèn, fòk ragou a byen bouyi, paske apre sa, fòk ou voye, pa egzanp, si sa bèf oubyen pò, fòk ou voye l tankou, fòk ou, kòmsi, fòk vyann nan kapab tender jiskaske ke l dechire. Donk, se de bagay, pa egzanp, gen koksyon k ap dire 6 èdtan, kòmsi 5 èdtan, epi avèk a fe dou. Donk, m pa pral kouri di ke gastronomi ayisyèn nan gen plis bouyi. Non. Chak bagay gen bagay pa yo, ou konprann? Donk, tou depan de koksyon, de sa w bezwen an. Donk, se sa. Ok. Se pa kesyon de. Ok, guys, avan nou, m ba nou poze kesyon yo, m ap fin, n ap fin antre nan kesyon restoran Chef Solano an. Kounya, ki jan ou vin kreye Lawomat, kibò w jwenn non Lawomat lan, epi ki jan kòmansman an te vin ye pou ou? Bon, m ta pral rele l epis kreyòl, men apre sa m twouve li yon ti jan bagay, epi lè m tcheke m wè li egziste deja, apre sa m di, bon, ban m eseye rete sou menm lanse a. M te vle mo kreyòl la ladan l, pou m te ka bay restoran idantite. Donk, m chèche, m chèche, m ap chèche awom, bagay sa yo, epi m vin tonbe sou yon restoran fransè ki rele L'Aromate. M di, oh, ban m rele L'Aromate Kreyòl, konsa lè moun ap tcheke L'Aromate, maybe m ka pop up sou Google. Ou konnen, nèg ap chèche trik. Donk, e sa fè konsa m vin avèk non L'Aromate Kreyòl la, ou konprann, se sa. Ok. Kounye a, men kijan sa te vin kòmanse, lè w lanse L'Aromate? Bon, pa bliye ke mwen lanse l 14 fevriye. Ou gen tan pri, 2020. Donk, 19 mas, m oblije fèmen. M fè 3 mwa edmi fèmen akoz de bagay pandemi an. Donk, m just wè restoran fonksyone a 100% on sèl mwa. Jiska prezan, restoran pa janm ka refonksyone konsa. E tu t'imagines, nou te apèn ouvè. Nou te apèn ouvè, sètadi ke gen anpil moun ki pa t menm konn egzistans restoran, malgre tou, restoran sa ouvè yon fason ke moun yo, du lundi au lundi, moun yo pral lakay yo a 6 è di maten. Wi. Donk, restoran kòmsi te toujou kòmsi full. E bon, avèk pandemi, bagay sa yo, li, konprann. But jiska prezan, restoran ap byen fonksyone, li la, l ap fonksyone. E n ap kenbe, e nou make sure ke nou bay moun yo, mwen sanse antrene staff la, staff kwizin mwen, mwen antrene yo, yeah, epi, yeah, make sure ke, n ap make sure ke nou bay bon manje le plis ke posib. Ok. Men, jan w sot di talè a, ou fè kaziman 3 mwa fèmen, men kijan, 3 mwa edmi, 3 mwa edmi, men kijan L'Aromate fè kòmsi kanpe pandan 3 mwa edmi sa? Paske se si sèten ke ou gen anplwaye, ou ap Se te moman ki te pi di pou nou, paske n ap peye lwaye san nou pa ouvè. E lè nou, pa egzanp, nou, m sonje lè nou fèmen, lè nou fèmen 19 mas, 19 dans la menm sware, yo kase depo nou, chanm fwad nou, yo vòlè tout bagay nèt. tout materyèl, tout machandiz, bagay sa yo. So, nou te oblije, kòmsi avèk kòb pa nou, kontinye peye lwaye, e nou oblije ba anplwaye nou tou. N ap peye bil, konprann, n ap peye bil, tout bil yo still ap peye, menm si w pa fonksyone. Sa vle di ke entènèt, kouran, dlo, e, ya, donk nou reziye nou. Pou nou te reouvè ankò, m sonje ke se prè nou oblije fè ankò, pou nou te jwenn lajan pou nou rachte machandiz, paske jan m di w la, yo te kase nou, yo te pran tout machandiz nou. E donk, li te trè, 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 trè difisil, trè, trè difisil, konprann. Men nou goumen kanmenm, nou goumen kanmenm, men m p ap ba w manti, m kwè se pi move ane m pase nan vi m, se ane dènyè a. Donk, nou goumen kanmenm, n ap swiv. Wi, egzakteman. Men kounya, kijan w statye L'Aromate kòm yon restoran ayisyen, dizon ke an Repiblik Dominikèn? Bon, m statye L'Aromate kòm yon bon restoran ayisyen e ki ouvè a tout piblik. E osi, pa bliye ke nou gen yon pati ki gen lounge, kòmsi moun ka vini, se bwè w bwè, epi pandan w ap bwè, ou kòmande finger food, bagay sa, oubyen ou kòmande whatever sa w vle. So, nou se yon kote, jan m di w la, ki le plus bien que possible. Ou konprann? So, e, donk, e pa bliye nou se premye restoran ayisyen tou ki ouvè Santiago. E nou se premye ayisyen ke m kapab di w ki ouvè tou, ki, lè m di ki ouvè epi ki bay ayisyen yon nivo nan Repiblik Dominikèn. Paske avan, lè ayisyen te konn ouvri yon ti bagay, pa t menm restoran, m pa t menm ka rele sa restoran, paske pèsonn pa t ka al ladan yo. Donk, nou se premye moun ki fè sa, ki bay ayisyen kòmsi yon bagay ke yo kapab fyè de li. Konprann? Nou se premye moun ki vin avèk sistèm sa, so, yeah. So, se sa. Donk, nou sa se yon pyonye nan sans sa. Ok. Kounya, ou vin gen yon, bon, malgre ke ou gon peryòd ou pa la, e paske ou Ayiti pou le moman, men nan moman sa la, ou vin gen yon konkiran ki kaziman menm vil ansanm avèk ou, Santiago, yon lòt restoran ayisyen ki ouvè. Ki sa sa vin fè pou ou? Non, mwen menm, m pral eksplike w. Mwen, m byen renmen sa paske, e, konsa, e, sa vin fè ke tout moun nan kote pa yo pou yo leve pye yo plis. E m pa menm konsidere l kòm yon konkiran paske, se pa kòmsi m ta di w se sou kote m nan, ou konprann? E, sètadi ke se yon moun ki bagay sa yo tou, epi l deside fè l, so, e li fè li. Okontrè, so, li trè byen, sètadi ke gon dezyèm restoran ki genyen, ki reprezante Ayiti, ki reprezante Ayisyen an Santiago. Donk, sètadi ke li pi bon pou kominote ayisyèn nan. Donk, yo pa pran yon sèl restoran, donk gen plizyè. Donk, se sa m ta renmen ke chak fwa yon moun vin envesti, li fè yon bèl bagay. Li pa kòmsi vin fè yon bagay, si w pa ka kriye, pa fè grimas, ou konprann? So, se sa m ta renmen, ke chak fwa yon moun vin fè yon bagay, li fè yon bèl bagay. Donk, misye vin fè yon bèl bagay, se a aplodi, ou konprann? Epi mwen menm tou, m konnen ke, yes, misye la, se yon konkirans vrèman, men kanmenm, yo, se pa sa m wè an premye lye. Mwen wè ke misye kòmsi sou menm longè dond avè m, e m ta renmen ke chak moun ki vin envesti Repiblik Dominikèn, kanpe konsa tou, ou konprann? Dakò, m konprann. Shiner, n ap pran kesyon la? Alo, nou la? Yeah, nou la, n ap tande w. Wi, nou la. Ah, big up Solano, man. M sonje epòk lè yo te konn ap jwe basket kadè pou CEC, Yo, big up, bro. Congratulations, bro. Kesyon pa m nan, se yon diskisyon m konn fè avèk zanmi m, o nivo de epis ki spicy. Ki konparezon ou ka fè pou mwen, pou m ka eklèsi, paske nan domèn nan, ant Indian food, like, epis endyen yo avèk epis ayisyen yo? Mèsi. Ok. Epis endyen an, se yon epis ki fèt a baz de yon pakèt, alò, de engredyan seche tankou safran, tankou jenjanm, paprika, pimenton, tout bagay sa yo se de bagay natirèl ki yo seche, epi yo fè yon konbinezon avèk yo, yo vin kreye epis yo. Dèfwa yo konn fè kiri konsa tou. Avèk konbinezon ke yo fè a, yo vin kreye kiri, ou konprann? Donk se sa epis endyèn nan. Men nou menm epis pa nou yo, nou pa kite engredyan nou yo seche. Nou just tou natirèl, nou lave yo, epi nou process yo oubyen nou blende yo, epi nou kreye epis pa nou an. Donk se sa. Men sa k vin pase avèk pa yo a, yo itilize des engredyan ke nou pa itilize. Pa egzanp, tankou safran, konprann? E nou pa itilize safran, e kisa ankò? E nou pa itilize paprika, nou pa itilize pimenton. E donk sa vin fè pa yo a yon ti jan gon odè fò akòz de safran. Yo itilize osi ginger, ki se jenjanm, ke nou pa itilize. Vin fè ke epis pa yo a fò, ou konprann? Epi jan m di w la, paprika se youn nan bagay tou ki pike, ki vin fè epis yo a pike, ki gon men yon stil de pike, men avèk yon pakèt flavor, paske jan m di w la, lè w kite epis, engredyan yo seche, aprè sa w process, li vin ba w poud la, li vin bay yon odè ki kòmsi m ta di w yon ti jan odè smoke, donk li vin fè odè a vin pi fò. Ou konprann? Donk se sa k vin pase, sa k fè kòmsi epis pa endyèn nan, li yon ti jan fò sou yo. Sitou avèk kiri a, kiri a se yon odè ki fò, donk se akoz de sa. E avèk curcuma a tou, ki bay yon odè fò, donk tout bagay sa yo koz sa. Donk nou menm se plis natirèl, kòmsi san nou pa seche l, nou blende li, nou process li, epi misye pa menm fin menm engredyan tou, ou konprann? Donk se sa. Ok, alright. Alright. Ok, dezole guys, m te fè yon ti deplase tou piti. Mwen retounen. E Jay, ou mèt ale avèk kesyon lan. Ok, kesyon m pou chèf lan. Like, kwizin ayisyèn se yon kwizin ki vrèman epate etranje, men se lè yo rive yon kote, yo wè l sou tab la, yo pran sant li, epi yo eseye l, then yo vin damou l. Like, ou menm, antanke yon chèf, epi ou se ayisyen, ou gen an chans, like, prepare meni nan plizyè lòt kwizin, kisa ou wè kwizin ayisyèn nan manke pou l vrèman ta pran plas li nan echekye mondyal lan? Epi tou, brèf, ba nou yon, bay avantaj e enkonvenyan de meni ayisyen yo tou pou ou menm. Chèz, ou mete tab, epi ou gon restoran. Non. Sa vle di ke gen anpil moun ki fè sa, pa egzanp, k ap viv nan lòt peyi ki fè l, sa vin fè ke blan li menm pa menm enterese antre al eseye dekouvri, jan m te di w la, Repiblik Dominikèn, yo pa t ap janm fè l. Donk, yo p ap antre dekouvri, eseye dekouvri. Donk, lè yo antre lakay ou kounye a, kòm se an vakans yo vini, donk, lè yo wè li, yo enterese, ou konprann? Donk, e se sa k pwoblèm nan. Se premye bagay la, se estetik. E m panse ke si nou jere pati estetik la, nou kòmanse patisipe dan dè festi-, bon, m wè gen anpil chèf ki kòmanse fè l, which is good. Nou kòmanse pati nan festival, kòmsi food festival nan tout kote k ap fèt. Nou jere estetik lan, epi se konsa n ap kòmanse promote manje ayisyèn nan. Epi pou nou jwenn dè paj tou, dè paj sou Instagram, sou Facebook, tout sa, ki promote manje ayisyen, men ki promote sèlman dè paj ki byen, ki avèk estetik. Se pa sèlman pran tout nenpòt manje ki vini ou santi ke l kalifye. Se menm jan avèk Chef Rose. Chef Rose, menm lè w tag, w hashtag li, se yon bagay, li pran yon bagay ki kalifye pou l post, li pa post nenpòt bagay. Donk, fòk ta gon paj, oubyen de plizyè paj, pa yon sèl, ki pran sèlman manje ki byen, ki gen bèl estetik, manje ayisyèn pou kòmsi promote li mondyalman. Donk, m panse ke konsa, sètadi ke fòk moun yo reziye yo fè ti envestisman, lè yo fin fè yon bèl pla, yo reziye yo pran yon fotograf pwofesyonèl, yo fè foto pou yo, fè aranjman epi post. So, se konsa ke pou nou kòmanse, paske tout bagay kounye a fèt sou rezo sosyo. So, nou ka kòmanse konsa, epi jan m di w konsa, pwomot manje ayisyèn, epi nou ka ale sou lechèl mondyal alèz. Ou konprann? Guys, mèsi Chef Solano. Avan ke n kontinye, gen yon sondaj anlè a sou ki manje ki pi gou. Vote sou paj TTS Magazine nan, silteplè. Follow paj TTS Magazine nan. Gen Magalie ki pase yon anons tou, li sou tèt space la. Silteplè, follow paj Executive Talk la ki fèt chak lendi a 8 è AM. Pa bliye nou gen Chef Solano avèk nou nan kay la. N ap poze tout kesyon ke nou gen pa rapò avèk manje. N ap kontinye avèk Steve Ped, m kwè. Mwen menm anlè. Zazou, ou te gen kesyon avan, Steve? Non, non, sa va, wi. E mwen li, e mwen li, e mwen li, li pa lòt. E Solano, ankò yon lòt kesyon, e ke kòm gen anpil moun ki k ap frape yesterday, everyday, èske gen yon tan ou ka di ke manje a fè nan frijidè, valè nitritif li pèdi, epi tou konbyen tan yon moun ka, konbyen tan ou ka fè w ap frape yon yesterday pandan semèn nan? Èske se yon 3 jou pandan tout semèn nan? Èske ou ka bay yon ide de sa? Antouka, moun ki Amerika yo, kesyon sa pou Si gen yon, I mean, yon side effect, kisa l ye, si w gen yon ide de sa, ban nou, fè yon ti pale avè nou, ban nou kèk enfo sou sa. Moun Amerika yo, moun Amerika yo, boul sa nan pye nou jwe. Chèf la ou pa chèf, kite chèf la pale non, ou pa chèf, sorry. Bèl kesyon, bèl kesyon. Ok, byen, efektivman, tout aliman gen yon sa yo rele tan de vi. Donk, tan de vi a pral varye ki bò w konsève l, si se nan frizè oubyen si nan refrijeratè. Si se nan refrijeratè, mwen ba w, si se yon manje kuit deja, se yon manje ki kuit deja, e m ba w l jiska, bon, si refrijeratè a byen fonksyone, se yon bagay kòmsi y ap pran kou an Ayiti, menm jan avèk Ayiti k ap fonksyone, e tou depan de manje a, byen antandi. E m pral pran egzanp, pa egzanp, yon lazany avè w, m ba ou jiska 5, 6 jou. Si w ap mete l nan frizè, si se yon bagay ki kuit, yon lazany ki kuit deja, w ap mete l nan frizè, li ka ba w jiska 6 mwa. Sa se si l kuit. Sa byen antandi, si gen kouran sa rete. Kounya la, si se yon vyann ki epise, e tan de vi l se 3 jou. Pou refrijeratè. Ok. Pou frizè, pou frizè. M ap tande w. Ann di pa egzanp ou fè yon bouyon la, e yon samdi, like sa, aprè midi ou fè yon bèl bouyon la. Ou fè yon bouyon nan samdi? Yeah, ou fè yon bouyon, ou konprann? E maksimòm m konseye se 2 jou pou yon bouyon. 2 jou. Alò, kounya la, si w ap konsève l nan frizè, ou ka konsève li pou yon pakèt tan, ou konprann? Men si se nan refrijeratè w ap konsève l, ann pa di frizè, 2 jou. Paske kòmsi moun ap bezwen manje chak jou. Enben, si se refrijeratè, se 2 jou. Ou pase ouvri epi pran manje. Ok. 2 jou. E sa k gen rapò a diri, vyann, bagay sa yo? Ou di m refrijeratè sèlman? Wi, tankou ou fè yon ti diri kole, yon ti sòs vyann la, epi ou mete nan, I mean, nan refrijeratè. Ok, pou m byen di w, de tout fason, si w ap konsève diri kole avèk sòs la, ou al konsève sòs la apa, l ap ba w nonb de tan, diri a ap ba w nonb de tan. Donk, diri a ka ba w, ann di, 2 jou max, sòs la, vyann nan sòs la ka ba w max 5 jou. Ok, Solano, sou menm kesyon sa, pa rapò avèk sa Steve di an, ann di ke gen de moun ki toujou prepare kòmsi manje, bon, m pa vle di manje. Men talè, anvan ke m kite sijè Steve la, anvan ke m kite sijè Steve la, m ap tou di nou sa ke meyè fason si nou vle konsève l, si nou vle kòmsi, menm si nou rechofe l, pa rechofe l, mete l nan frizè, li pi safe, ou konprann? Ok, non, men se... Just mete l nan frizè, paske ou pa konn kilè ou pral itilize l. Sa m di w, se sou menm kesyon Steve la. Pa egzanp, yon moun ki toujou kòmsi pral travay byen bonè, byen rapid, se jis kòmsi l ta renmen, si l gen vyann nan ki tou epise la oubyen ki tou prepare, li just parèt li fri. Ah, w ap pale ke si moun nan fè yon prep meal? Egzakteman. Ok. Paske sa ka rive. Mwen menm, mwen pa fanatik prep meal. Mwen pa fanatik prep meal, espesyalman si kòmsi ou gen pou fè sa, salad leti, bagay sa yo, paske nan 2 jou, si w mete l nan refrijeratè, m kapab di w nan demen, salad la gentan soggy. Donk, se poutèt sa m pa fanatik prep meal, sitou moun ki ap fè diet ki renmen kòmsi prepare manje, bagay sa yo. Men, m pa fanatik li, mwen renmen fresh meal, men si toutfwa nou deside fè sa, m ta swete, m pa t ap konseye nou fè l menm jan blan an fè l la, kòmsi chak yon semèn, 7 jou gentan, kòmsi 5, 6 jou prepare, m pa fin konseye nou sa. E sa pral depann tou de kisa n ap, bon, m pral kouri di l konsa, sa pral depann de kisa, ki manje ke n ap prepare tou pou nou fè prep meal la, ou konprann? Donk chak gen bagay pa yo. Jan m di w la, pa egzanp, si w ap fè leti, bagay sa yo, e tomat, manje, bagay sa yo, yo pa vin soggy, li vin pa enteresan ankò aprè 2 jou, paske refrijeratè a, akoz ke li bay, li glase, li vin fè ke imidite kòmsi ki deja nan leti a vin prèske ap konjle epi an menm tan ap dekonjle. So, li vin fè ke fèy la vin soggy. Donk, se sa m pa fin twò renmen a prep meal lan. Ok. Donk, mwen, donk se sa. Ok. Mwen vle ale nan sans, mwen nou konsantre nan manje anpil, et cetera. Mwen menm, mwen vle ale antan nan eksperyans ou, chèf, et cetera. M toujou remake ke lè moun nan monn kilinè, gastwonomi, et cetera, jeneralman moun yo pran pwa, m pa konnen, ki sa k koz sa? Èske tankou chèf yo, piske se yo k ap fè manje nan goute tout bagay yo gwosi? Èske se paske tèlman nou konn fè manje, donk nou fè bon bagay ki pou n manje epi ki chaje kalori ki koz nou gwosi tou? Oubyen èske se jan Ayisyen konn di an, se sant manje a nou pran vin gwosi tou? E pou m di w, Sa pral depann de moun nan. Efektivman, si w nan yon mond kòmsi gen manje vrèman, ou ka gen tandans gwosi paske efektivman, w ap goute, epi si w, kounye a la pwoblèm nan kounye a la se si w renmen manje tou. Pa egzanp, mwen menm, pèsonèlman, lè m ap travay, m pa manje. Sa di ke, okontrè, m pèdi pwa paske m pa manje. E, men gen moun ki renmen manje, gen chèf ki renmen manje, ki manje. Konsa tou gen chèf tou ki manje, k al nan gym. Donk, bagay la se yon kesyon de ou menm sa w vle vrèman. Li pa vrèman kòmsi depi w chèf ou oblije gwo. M konn yon pakèt chèf ki pa gwo. M konn yon pakèt chèf ki fit, m konn yon pakèt chèf ki mens. Men w ap jwenn efektivman gen chèf ki gwo. Chèf ki gwo se moun ki pa bay anyen regle anyen pou yo, yo renmen manje, yo renmen manje yo, that's it. Ou konprann? Donk li pa vin vrèman, li pa oblije vrèman depi w chèf ou oblije gwo. Se pa obligasyon, ok? Donk e sa. Sena, ou gen yon kesyon? Wi, m gen yon kesyon, wi. Frape, apre sa pou n pran Soran. E, bon, e, m ap salye chèf la ankò yon fwa. E mwen, M ap salye w tou. Mwen ap vrèman aprann de bagay sa yo la, paske mwen se yon nèg, e, m pa konn fè manje, but lè ke m sou sanm, mwen ka fè yon manje sale kanmenm. E, Ok. E nou menm, e gason ayisyen, souvan, nou toujou vle lè ke nou nan yon relasyon, madanm nou fè ti manje nou pou nou. Kounye a la, e ou menm, lè ke ou nan relasyon, kiyès ki fè manje nan kay la? Èske se madanm nan oubyen mennaj la oubyen ou menm? Solano li ye. Se menm jan manje. Se mwen menm ki fè market, ki fè manje, ki mwen ki responsab pati sa. Se kòmsi se tach pa m nan kay la. Li toujou enpòtan pou chak gason bon, chèche yon tach nan yon kay paske li trè enpòtan pou nou pataje kèk bagay, ou konprann? Se pa sèlman tout bagay li oblije ret nan men fi a. Mwen, chans pou mwen, m konn fè manje, so tach sa, m jere l. Solano, ban m pèmèt bay moun yon ti ane, ban m pèmèt, ban m bay moun yon ti anekdòt. Ok. Wè lakay Solano, menm sèvant la Solano al leve l di ma, e, le petit déjeuner est servi. M pa bezwen di nou. Sè ke se li menm ki bay tout moun nan kay la manje nèt. Ok. Men Solano, ou pa konn anvi manje yon manje ke ou pa fè tou, tankou pou madanm ou ta fè yon ti manje pou ou, paske jan gason renmen sa. Ah, monchè, m tèlman fin abitye avèk le tan ke sa pa anyen pou mwen. Li vin kòmsi yon bagay natirèl, ou konprann? Ok, Ok. Epi m yon ti jan piki, m difisil tou. M trè piki. Sa vin fè ke difisil pou m, ou konprann? Gen Soran ki gen men anlè, ann bay Soran pran kesyon pa l la. Nou pral kòmanse ouvri pou oditwa la tou, guys. Nou mèt kòmanse voye request yo pou mikwo pou poze chèf Solano kesyon. Ann pa bliye, ann pou n pa depase lè a twòp, pou n pa monopolize tan chèf la. Yon kesyon pa tèt, silteplè, eseye brèf, ale dwat o bi nan sa n ap di an. Soran, ou mèt frape cheri. Bonsoir. Bon, bonjou chèf. Bonsoir. Bonjour. Lè w t ap fè, pandan w nan lekòl avèk staj, bagay sa yo, èske w pa t, m si ke ou te jwenn anpil lòt, tankou te gen lòt medam ki ansanm avè nou, kòman w te wè yo trete yo nan kwizin nan, not the back of the house, not, no, not the front of the house, like the back of the house, kòman w te wè yo trete yo pa rapò avèk gason yo? Yo te trete yo nòmal, wi, menm jan avèk nou, wi. Ok, sa fè m poze kesyon sa, paske bon, pa t vrèman, pa t gen diferans. Bon, m pa konn si se nan zòn nò lan yo renmen fè sa, but m konnen nan zòn New York, New Jersey and stuff, yo, premyèman, depi w se yon fi, yo pa wè ke w serye, sitou like the back of the house, yo toujou panse se sèvez, bagay konsa. Epi, se, m pa di se Italyen ki rule the gastronomy world, but yo ba yo plis respè pa rapò a eksperyans pa m, vin fè ke m te di, ah, m p ap travay avèk moun, if I'm gonna work in the gastronomy world, it's gonna be my own. Kounya la, kounya la, kòman sa te ye, pa egzanp, PF Chang, sa se non sèlman you're black, it's very different. Kòman sa te ye lè w t ap fè staj nan PF Chang's and stuff like that? Lè m t ap fè staj, bon, te anfòm, e mwen te, m kwè nou te sèlman 2 Ayisyen, te gon Ayisyèn ki te nan, ki te, menm mwen sèlman Ayisyen ki te nan kwizin, aprè sa te gen Venezyelyen epi Dominiken. E m pa t vrèman wè pwoblèm o nivo sa. Sof sa, e dèfwa, e moun ki an tèt yo yon ti jan, plizoumwen kanpe sou tcheke avèk medam yo, ou konprann. Donk, sa pa, se youn nan bagay ke m pa t renmen tou, ke se yon bagay ke m te twò renmen. Epi, efektivman, m ap retwouve m kote w ye a, paske lè w ap gade majorite restoran, lè y ap chèche moun pou kitchen, yo plizoumwen toujou ap mansyone w se gason yo vle. Donk, efektivman, bon, retwouve m kote w vle rive a o nivo de fi yo vrèman de kijan, paske m pa konnen si se paske, e, bon, kwizin se yon travay ki di anpil, sitou kwizin pwofesyonèl, but m panse ke tout moun ka fè l, ni gason ni ki fi, so mwen menm mwen pa rantre nan lojik sa, ou konprann. Men efektivman, mwen wè sa w ap di a, mwen nan domèn nan, se sa w ap. Ok. Solano, m gen yon kesyon pou ou ki ase enteresan. Mwen menm, jiska prezan, pou ta, m renmen manje, sa se yon bagay ki klè, m renmen manje, m renmen bon manje, m renmen bon nouriti. Jiska prezan, m toujou ap fè rechèch, men m poko janm wè sa. M poko janm wè swa yon restoran ayisyen oubyen yon chèf ayisyen ki nome nan magazin Le Michelin. Kisa sa vle di pou ou? Genyen wi, chèf Lemaire. E vre, li nan Le Michelin? Yep. Bon, se premyè nouvèl m pa t konnen, men apa li menm, èske gen lòt? Bon, ban m kite chèf Solano reponn. Ou panse, w ap mande m kisa k fè sa? Wi. Ou men kisa sa vle di pou ou tou? Bon. Le fè ke pa gen anpil tou. Kòm Soran di m gen chèf Lemaire. Non, sa vle, sètadi ke gen anpil travay ki pou fèt, jan m di w la. E pa bliye ke se pa fè twò lontan la ke nou kòmanse pran gastronomi ayisyèn nan o serye. Se pa fè twò lontan, nou konprann. Se bagay ka kòmanse avèk Lemaire, Demon, moun sa yo, konprann, avèk Destinoble, Durand. So, se yo menm ki kòmanse ap, ki kòmanse konba a vrèman, ou konprann. So, se bagay kòmsi avanyè la. Kòmsi se pa bagay lontan, se bagay avanyè la. So, efektivman, nou gen anpil reta, nou gen anpil reta, so se sa k fè sa. Donk, e fò n pa kouri ba n pwoblèm, tèt nou pwoblèm pou sa, paske jan m di w la, nou gen anpil reta. Men m panse sa ka fèt alavni. E sitou, e li gen dwa nan magazin Le Michelin, men m plis kwè w ap pale, Zazou, de ki pran etwal Michelin. Sa se de bagay diferan. M pa kwè ke gen Ayisyen ki pran etwal Michelin. Non, nou poko gen. Èske sa se yon bi pou ou menm? Bon, byen antandi, wi, se yon bi, se yon bi m panse ke l ta sipoze pou tout chèf. Se yon bi ke l ye pou mwen, ou konprann, menm si se nan yon dizan ankò, paske m ap travay anpil, ou konprann, so, se yon bi. Men li pa fasil ditou pou pran etwal Michelin paske gen yon pakèt kritè, yon pakèt bagay pou respekte. So, se youn. Wi, Solano, men avan, bon, avan ke mwen bay Soran e poze lòt kesyon lan, èske ou kapab eksplike moun yo yon ti kras, kisa sa vle di lè w gen, lè yon chèf gen yon etwal, de etwal oubyen maksimòm twa etwal Michelin? Li difisil pou gen 3 etwal Michelin. E pou gen, pou, lè w fè etwal Michelin, sètadi ke ou nan top mondyal, ou nan top mondyal. Otomatikman, pa egzanp, si te gen yon restoran, ou te gen yon restoran, e, ki te konn fè, ann di, e, ann di ke restoran te konn fè yon 200 000 dola pa mwa. Otomatikman, ou ta pran yon grenn etwal Michelin, m p ap ba w manti, ou ka fè prèske, ou ka fè prèske milyon pa, pa mwa non, m ap di pa ane. E, ban m wè sa m di la. Talè, ban m fè kalkil sa m di. Byen. E, depi ou fin pran etwal Michelin, pa egzanp. Men pa egzanp, ou pa ka pran l ou menm, fòk ou pran l avèk yon restoran, ou konprann, paske fòk yo vin nan restoran, tout, se yon bagay konplè ke li ye. Ou konprann? Ou menm antanke chèf, vrèman, epi antanke, fòk ou gade kòmsi. So, fòk anbyans restoran, se yon pakèt bagay ke yo mete pwen pou yo bay pwen. Konprann? Kòmanse depi nan restoran, epi nan dekò, nan tout bagay sa, epi rive nan sèvis, epi rive nan pla. Ou konprann? Donk, nan pla kounye a, yo pral rive nan prezantasyon avèk savè, e tout jan ba teknik. Ou konprann? Gen teknik tou. So, gen tout bagay sa yo. Ok. Kounye a lè w fin pran yon restoran, ann di kounye a lè w fin pran yon etwal Michelin. Si w te konn fè, ann di, ban m di bagay la byen. Si w te konn fè, ann di, 200 000 dola pa mwa. Yon bagay konsa. M kapab di w, w ap nan 600 000 alèz. Paske tout moun pral, paske ou gentan pran yo nan men w, tout moun, epi w ap ka, kòmsi pla w kounye a, men whatever pri w mete sou pla w, moun p ap menm wè l antanke sa ankò. Ou konprann? Moun p ap menm wè kòmsi manje a chè ankò, paske manje a vin gen valè avèk etwal ke w pran. Ou konprann? Se menm jan avèk yon otèl 5 etwal, yon otèl 4 etwal, yon otèl 3 etwal. Ou konprann? Chak gen nivo yo. Donk, lè w pran yon etwal, se yon nivo ke w pran. Donk, ou vin gen plis opòtinite kòmsi, kòmsi fè plis lajan, fè plis bagay. Ou konprann sa m vle di w? Epi ou gen respè, ou gen respè nan lemonn paske whatever kote ou rive, premye bagay y ap di w, wi, misye se yon chèf de tan etwal Michelin. Ou konprann? Se yon gwo respè li ye nan mond gastwonomi an, se yon gwo, gwo respè pou tout chèf. Ou konprann? So, se yon gwo bagay lè w pran yon etwal Michelin. Mèsi chèf Jonathan. Guys, li fè 11h30, se TTS Morning Show, pa bliye. Jodi a, se 23 novanm, nou gen chèf Solano avèk nou nan kay la, Zazou ap dirije entèvyou a. Men piske 11h30, nou konn lè finisyon an, se midi. Donk, kòmanse, kesyon kòmanse ap monte. M ap kòmanse pèmèt piblik la poze kesyon. Sonje ke si yon moun ap poze kesyon, guys, silteplè, pa pale an menm tan avèk li pou nou ka rann odisyon agreyab pou tout moun ki nan space la, e pa respè pou envite a tou, ki nan kay la ansanm avèk nou. Donk, kòmanse fè request pou mikwo yo. Si ou pa an mezi pou pale paske ou nan travay ou, ou kapab toujou text youn nan manm team nan entèvansyon oubyen kesyon lan pou chèf Solano jodi a. E n ap kontan li l pou nou. An atandan, gen Andro ki la. Donk, m ap bay Andro poze kesyon l yo. Lòt moun ki ta renmen fè tankou Andro yo, silvouplè, jis voye yon request ban nou pou poze chèf Solano kesyon lan. Chèf Solano, ankò mèsi paske ou avèk nou nan kay la jodi a. Merci à vous, TTS Morning Space. Ok, merci à vous. Mèsi, mèsi. Andro, w ap konekte. Silteplè, poze kesyon lan. Pa bliye se yon kesyon pa tèt, dekwa ke chak moun ki la kapab poze kesyon pa w la pou pa monopolize mikwo a. Mèsi. Ann ap tann Andro konekte. An atandan, guys, gen sondaj sou paj TTS la. Patisipe nan sondaj la. Genyen, mwen poste kèk zèv Chèf Solano nan travay li, nan kòman l prezante manje l yo. Gen fried rice anlè a, gen wings, gen alfredo anlè a, ke nou kapab gade pou apresye travay li. Misye sou IG tou, guys. So, tcheke li sou IG. Se sou IG n ap plis wè, n ap plis jwenn foto. Vwala. E vote, vote nan sondaj la sou ki manje ki pi gou. Follow Chèf Solano. Chèf Solano ta dwe pase a 100 followers jodi a, nou la, m kwè nan nou, nou kapab. Montre Chèf Solano kisa TTS ye pou mwen, please, pa fè m wont devan chèf la. Fè l rive a 100 followers anvan live la fini. TTS Morning Space, ankò yon fwa. E Solano, e pou n bay moun yon ti anvi, kisa k ap gen jodi a? Ki bò? Lakay mwen? M poko konnen, but dimanch lan m panse w t ap pase, m te fè yon bèl lazany. Non, weekend sa, n ap wè weekend sa baz. Oh, Zazou mennen m. Solano, n ap wè weekend sa bonè. Zazou, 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 piga kont. E talè, e, Yaya, èske w tande m, Yaya? M pa tande w byen. Ou tande m, baz. Bon men kou. Ou tande m. Malerezman, nou pèdi Andro ki t ap eseye konekte depi talè a. Si yon lòt moun genyen entèvansyon oubyen kesyon l vle poze chèf la, silteplè guys, voye request. Gen Esther ki sot mande m èske chèf la fè manje lakay li, men chèf la reponn kesyon sa deja. Wi, chèf la fè manje lakay li. Soran mande pou pale nou de depresyon pami moun ki nan domèn nan. E chèf Solano. Alo, chèf Solano, ou kopye nou? E, m ap tande nou, wi. E, gen ti koupi, but m ap tande nou. Gen Soran ki mande w pale de depresyon nan domèn nan, bon, chèf yo, byen antandi, èske yo sibi depresyon, si wi, kòman yo deal avèk li? Aprè sa, n ap repran Andro ankò. Sa se yon trè, trè, trè bèl kesyon paske mwen menm, e, mwen menm pèsonèlman, mwen soufri l, espesyalman lè mwen t al Monjoli, paske mwen te fè 3 mwa ke mwen pa t, mwen te fè 3 mwa fèmen nan otèl la ke m pa t Anpil moun ki te vini, ou konnen ke te summer. So summer nou gen anpil kliyan. Epi pifò pèsonèl yo, yo te pati o nivo de administrasyon. Donk mwen te oblije rete pou se pa sèlman jere kwizin nan, m te jere yon pakèt lòt bagay. Donk, e mwen vin pa sòti ditou. Mwen fèmen tout tan nan chanm mwen, travay rantre, m fèmen nan chanm, paske se nan otèl la mwen viv. Sa te vin fè ke mwen te soufri depresyon. M sonje sa trè trè byen. E ke m te just rete yon jou, m fèmen kò m nan chanm nan, m pa sòti ditou, m pa al travay, bagay sa so. E, yeah. Ke m panse ke se pa pou granmesi ou wè kòmsi gen de seri de chèf ou wè ki rive o nivo ki menm swiside tèt yo. E, epi m pa kab di w tou, e kwizin gen anpil strès, kwizin se yon bagay, sa fè lè w pral fè entèvyou pou bagay yo mande w èske w ka jere e presyon, paske kwizin se yon bagay anpil presyon, epi wado. E nou menm tou nou ti jan sansib pou travay nou, sitou lè nou fè yon travay epi wè nou fè yon erè oubyen yo pa ba l valè. Donk tout bagay sa yo antre. Paske pa bliye ke se kòmsi w penn yon tablo, paske se pou sa yo rele art culinaire, se yon art ke li ye. Se kòmsi w penn yon tablo, ou fè dè zè w ap penn, ou konprann sa m vle di w la, dè jou, epi lè w pote pwodui a bay yon moun, epi moun nan di w ke sa w fè a pa bon, konprann, se ke c'est de la merde, donk sa afekte w anpil. Donk se konsa l ye pou nou menm lè nou prezante yon pla. Donk sitou lè nou menm tou nou wè nou fè yon erè, donk nou gen anpil presyon, e sitou nan kwizin pwofesyonèl pou nou voye manje a tan. Si nou wè gen reta menm se pa pale. Donk, yes, se yon bagay gen anpil presyon. E donk, gen anpil, donk sa vin koz ke anpil moun soufri, anpil chèf soufri depresyon, e o nivo familyal tou, paske gen, pa egzanp, lè m te Mont Joly, mwen te konn travay 17 èdtan pa jou. Donk, tu t'imagines si m pa t lwen, mwen te lakay mwen, mwen fè literalman 17 èdtan deyò. Donk, lè m rantre, se fatige dòmi. Donk, m vin pa gen yon relasyon avèk fanmi m vrèman. Donk, imajine toi ke moun nan konn fè 30 an ap travay konsa. Donk, e li pral vin gen pwoblèm avèk fanmi li. Donk, sa pral mete divòs, yon pakèt bagay. Donk, alafen, bagay yo fini konsa. Donk, se sa. Donk, yes, se yon karyè ki trè danjere. Sa nou konn sa, epi w ap wè anpil chèf tou, w ap wè yo nou bwè. W ap wè chèf renmen bwè anpil diven, bwè anpil alkòl, so, se akoz de sa tou, twòp presyon. So, yes, pou m reponn a kesyon sa, se yon bèl kesyon ke w te poze. Mèsi anpil a Soran ki te gen kesyon sa. Andrew, ou te gen yon kesyon pou poze chèf Solano, m panse ke w la kounya. Ou mèt anchene. Yon kesyon pa tèt, guys, please. Gen Francky, VIP, bon, pa menm VIP, youn nan mèt TTS. E gen coupure. Ou tande m la? Gen Francky ki ansanm avèk nou tou. Francky ta dwe poze kesyon aprè. Mwen tande w la. Andrew, vas-y, s'il te plaît. Ok, m ap tande. Andrew? Ok, sanble ke Andrew. Alo? Oh, wi, Voilà. wi, m la, m la. Nou tande, padon, padon. Yeah, voilà. Pale avèk nou. Non pa m se Andrew Nicus, non se Andrew Nicus, m se etidyan an kilinè. M te gen chans travay avèk chèf Giovanni, malerezman, li kite nou. E kesyon pa m pou chèf la, se ke mwen, nan domèn nan, m ap evolye nan domèn nan, men m gen plizyè pwoblèm m ap, kòmsi m ap konfwonte avèk de seri de moun k ap travay avè m. Moun yo konn sa y ap fè a trè byen, ok? Men, an kreyòl, nou rele sa ki rele men frèt la. Kòmsi se de moun m ap travay avè yo. Kòmsi moun nan fè bagay la kounya la, kèlke minit pase, kòmsi oubyen kèlke segonn pase, sa yo fè a, kòmsi bagay la vin fad, li vin frèt. Èske, kijan ou esplike kòmsi fenomèn sa, chèf la, silvouplè? Tankou sa nou rele an kreyòl men frèt la. Moun nan konn fè, moun nan konn sa l ap fè a. Repete kesyon pou mwen. Èske w kapab repete kesyon pou mwen? Kesyon pa m nan, se an kreyòl, nou gen sa ki rele men frèt la. Moun nan konn sa l ap fè a, men malerezman, lè l fè bagay la, pou 1, pou 2, bagay la, kòmsi, bagay la gate. Èske kòmsi, kijan ou konprann fenomèn sa a? Èske ou konn W ap pale de fè manje, pandan ke moun nan ap fè yon manje. Yeah, exactement. Kòmsi m ap Epi manje a gate, epi li konnen ke l gate, malgre sa li sèvi kliyan li. Ah non, e le plus souvent, lè moun nan fè manje, li pa gen pasyon ladan, li just fè l. Pa egzanp, gen moun ki konn panse yo gen pasyon pou art culinaire, epi yo antre nan karyè la. Epi lè yo fin antre ladan, yo wè ke l di, li pa fasil. Donk, moun sa vin pèdi enterè, vin pèdi, ou konprann? Pa egzanp, paske yon manje ki pa, ou goute l, ok? Depi l pa bon, ou pa ka voye l bay kliyan. Oubyen si toutfwa ou ta fè yon bagay li boule, ou pa ka voye l bay kliyan. Ou konprann? E ou just pa kapab voye l, se rekòmanse a zewo. Ou konprann? Donk, otomatikman ke moun nan fè sa, se yon pwoblèm de, moun nan pa gen enterè ankò nan sa. Si moun nan pa konnen ke manje a pa bon, li voye l, sa se yon lòt bagay diferan. That's why fòk ou teste manje w. Ou konprann? Amwens ke w fin tèlman abitye avèk, ou pa menm bezwen teste l ankò. Men, si w teste l, ou wè l pa bon, ou voye l bay kliyan malgre tou, se yon dezenterè ke w genyen, ke ou pa menm bezwen rete nan karyè sa ankò. Mèsi anpil. Karyè sa pa fèt pou ou ankò. Mèsi anpil. Ok, ok. Mèsi anpil, André, pou kesyon an. Mèsi a chèf Solano ki reponn. Gen Francky ki te gen men l anlè, Francky pran kesyon an la pou n pase l bay Sena, aprè sa Jonas. Yeah, anvan tou, m pa konn si n tande m paske m te gen yon pwoblèm sinyal. Nou tande w, Francky. Ou bon baz, ou bon. Yeah, m pap tande lontan non, men chèf la, e m pa konn si w reponn sa deja, èske w gen yon manje prefere? Si wi, kisa l ye, kòman w prepare l? Epi, kote w lan tou, si m ap pase, èske m ap jwenn diri sòs pwa legim? Oh my God. Mèsi, Francky. Mèsi anpil, Francky, pou kesyon. Si se Santiago w ye, yes, nou gen diri sòs pwa legim chak jou. Si se Santiago w ye, yes, nou gen l chak jou, nou pa janm pa gen li. E yes, pou manje prefere m, m tèlman gen manje prefere. Gèt mesye. Bon, m pral di nou yon bagay nou ap sezi. Pou manje prefere m, nou pa ta panse sa, se ragou pye kochon. Me too! Yes. Bagay sa tèlman bon, man. Yeah, yeah. Moun toujou ap di, ou pa ka chèf pou se manje sa k manje prefere w, man. Ou pa repete bagay sa yo sou moun. Bagay sa byen kole, byen goumen, byen lage. Bagay sa tèlman bon. Ah ouais. Ah ouais. Gen Jonas, mèsi Francky pou kesyon yo. Mèsi a Solano ki reponn. Jonas, ou poze kesyon, mikwo a nan men w, guys, ann pa bliye. Non, pa de, ou te devan, cheri. Wi, se Pase non, pase, pase non, sorry. Yeah, bon, e se yon moun, wi, ki pa ka pale epi ki voye yon kesyon nan DM mwen, mwen poze. Li di pou m mande chèf la ki modèl, ki chèf ki modèl li, epi ki kwizin, nan ki kwizin li espesyalize. Kiyès ki modèl ou nan domèn ou ye a, epi nan ki kwizin ou espesyalize? Bon, e modèl mwen nan domèn ke mwen ye a, se, kiyès ki vrèman modèl mwen? M tèlman gen moun ke m renmen nan domèn sa. Bon, ban m kòmanse chèche kiyès ki kòmanse fè m renmen domèn nan pou m kòmanse. Se Jamie Oliver, paske misye se an Ewòp misye ye, misye se yon Anglè, misye plizoumwen manage e gastronomi mediteraneyèn nan tou, paske misye jere Itali, e so, se sa. E sa k fè ke misye, se misye ke m renmen anpil, paske misye se moun ki ap goumen anpil pou moun manje sen, ou konprann? E pou yo kòmanse sa alabaz avèk timoun yo. So, se yon moun k ap goumen lontan pou jan de bagay sa yo. So, m apresye sa anpil lakay misye. E se youn nan moun tou ki kòmanse, e se nan gad TV show misye, m kwè m kòmanse vrèman e rantre nan karyè la. Donk, yes, fò m pale de sa. Yes, se Jamie Oliver. Thank you for the answer. Ok. Jonas, ou la? Guys, sonje se yon kesyon pa tèt. La, se lè a prèske rive sou nou, nou fè a midi. Jonas, s'il te plaît, poze kesyon pa w la, yon kesyon pa tèt. Apre sa, se Steve Ped epi Loons. Jonas, vas-y, s'il te plaît. Jonas, s'il te plaît, pran mikwo a, unmute mikwo la pou poze kesyon la, sinon n ap oblije pran mikwo a e pase kesyon a yon lòt moun. Ok, Jonas, nou pran mikwo a, e Steve Ped, ou mèt avanse, wi. Wi, yon lòt kesyon ankò, Solano. Kòm nou konnen gen plizyè tip lwil ke yo itilize pou fè manje. Kòm ou se yon chèf, e, bon, èske, ki tip de lwil, what is the best oil, so, nou ka itilize pou nou fè manje? Bon, sa pral depann de sa w pral fè a. Si w pral fè, si se deep fry ou pral fè, w ap oblije itilize lwil vejetal oubyen lwil, yeah, lwil vejetal oubyen lwil soya. E si w pral fè, ou pral sote yon manje oubyen bon pasta, yon bagay kèlkonk, yon bagay ki pa oblije deep fry, ou ka itilize lwil doliv. Ok, epi si w ap fè manje azyatik, e menm si w ta itilize yon ti lwil de soya oubyen yon ti lwil vejetal, li toujou bon pou itilize yon ti lwil tou piti de sesame pou l ka ba li yon, pou l ka releve l, paske tout jan lè w pral marine bagay yo, lè w pral fè sòs yo, ou pral mete yon ti lwil sesame ladan l. So, se sa. Ok. Mèsi, Steve. Ya, ya, m gen de kesyon nan, bon, yon sèl moun ki poze de kesyon nan Bay Loun's pase, cheri. Bay Loun's pase epi poze l aprè, bebe. Ok. Loun's, si l la tou, paske yo kòmande yo pa la. Loun's? Bonjou tout moun, m salye nou tout ki sou space lan. Chèf la, kesyon pa m nan, Bonjou. pou m konprann, ou gen de moun, se pou m fè swit avèk kesyon men frèt la nan kwizin ayisyèn nan. De moun ap fè menm manje, yo mete menm kantite engredyan ladan yo, yo fè li ansanm, epi lè manje a fini, ou wè gen youn yon ti jan frèt pa rapò avèk yon lòt. Kòman ou kapab eksplike nou men frèt sa? Ok, men sa k pase. Se a di ke, se poutèt sa ou gen dwa al nan yon konpetisyon, yo ba w menm engredyan, yo itilize menm engredyan yo, li p ap janm sòti menm jan, swa youn sòti pi bon, youn sòti pi mal. Paske fè manje fèt avèk santiman. Fè manje fèt avèk kè. Donk pa bliye, pa bliye se yon art ke w ap fè. Se yon art. So, fò w bay tout ou menm ladan l. Donk moun ki mete plis li menm nan manje a, l ap toujou sòti pi bon pase lòt la. Donk, se sa k fè m pa renmen bay moun fè manje pou mwen, paske e pa tout moun k ap fè manje avèk kè l, avèk fason ke m fè manje m. Ou konprann? Paske jan w santi w lan, se konsa manje w pral santi. Ou konprann? So, se sa k fè mwen menm, mwen prefere fè manje m, paske mwen, depi se manje m ap fè, se nan mond pa m nan m ye, kè m pa ka pa kontan. Ou konprann? Donk, se sa. Donk, santiman jwe anpil, fason w ye, santiman w jwe anpil nan lè w fè manje. Bon, m kore sa, wi, nan yon sans. Ok. Paske m sonje m te konn manje rès manje manman m anpil. E l te gou. L gon jan l met sòs la sou diri a. Menm lè e menm manje a, m santi pa l la toujou pi gou ke pa m nan. Mèsi Steve. Zazou, avanse. Wi, Solano, m gen de kesyon pou ou de Manito, Manito Nation. Yes, patnè pa m Manito. Misye di konsa ke, bon bagay. Premye kesyon an, kilè w ap prepare, kilè w ap prepare yon nouvo pla pou li? Ok. Epi dezyèm nan, èske sa pa nan, kòmsi èske ou pa gen anvi pou bay kou, menm si se online, nan sa w konnen nan kwizin, oubyen kreye kèk tutoriel? Manito, depi w Ayiti fè m konnen, si w Pòtoprens fè m konnen, pa, depi w Pòtoprens fè m konnen, e pou nouvo manje m ap fè pou ou, oubyen oblije tann mwen tounen Santiago, paske la, m sanse bloke la. E pou kou a vrèman, efektivman, mwen ta renmen fè sa, mwen ta renmen fè sa, mwen gen sa nan ide m, men m pa t panse a online lan, non, m p ap ba w manti, m pa t panse a online lan. Se nou menm ki mansyone m sa, paske men m te toujou, m toujou gen sa nan plan m pou m fè yon lekòl kwizin an Ayiti. Se a di ke lè m ap fè yon lekòl kwizin Ayiti, sa fè m ap pran tan m, m ap pran san m, m te mèt se a pou kèlke zane. Se a di ke yon lekòl ki tou modèn, ki jan yon lekòl kwizin sipoze ye. Ou konprann? Donk, e mwen gen plan sa. Men pou online lan, m pa t panse ak sa. Petèt m ka kòmanse ak sa vrèman. Donk, m pral reflechi sou sa. Mèsi pou kesyon an. Nou byen e fè m panse ak sa, hein. Nou enspire m. Mèsi. M gen kesyon. Thank you, Manito. All right. M gon kesyon, wi. Ale, Sena. Yeah, e kesyon pa m nan, se ke m ta renmen konnen, chèf la, èske ou manje graten, epi ki enpòtans graten? An pasan, m gon vye kesyon nan DM mwen, pandan Sena di sa. M t ap ezite pou m poze l, men kòm Sena poze sa, m ap poze l. Tou poze l, Yaya, tou poze l. Kite Sena jwenn repons. Yeah, so, M konn goute graten, men sa ki enteresan ak graten. Bon pou lasante. Èske w renmen graten menm jan m renmen graten? Ok. M pa manje graten anpil, men sa konn rive ke m manje graten, paske graten, men sa ki pase, tout flavor al chita pa anba. Tout flavor manje al chita pa anba, donk sa k fè graten an, li pa gen okenn bagay nitrisyon, bagay sa yo ki bagay, men sof ke tout flavor a chita anba, donk li gou anpil, so se sa k fè, e se sa w ap jwenn ki enteresan nan graten an, paske tout savè, tout bagay nèt chita anba, so se sa. Yes, m konn manje ti graten m, men pa tout tan. Èske w pase l nan chodyè a, nan chodyè sòs la pou manje l? Non, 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 m pa tout fanatik sa, jan m di w la, m pa tout fanatik sa. M ap big up tout moun ki lè yo fè diri sòs pwa lakay yo ki pase graten an nan bonm sòs pwa. Gwo big up pou nou, ke Bondye met 100 tan sou vi nou. Ok, kesyon ke m te gen nan DM mwen la, se yon kesyon m te twouve ki dwòl, men m ap poze l kanmenm. Bonjour, mande chèf la pou mwen, please. Èske gen pla ki ede moun gen andirans? Ay, ay, ay. Si gen pla ki ede moun gen andirans. Se pa sèlman sa, non. M gen yon lòt, m gen de lòt kesyon ankò, m ap pran yo talè. Oh, Bondye. Bon, nan kisa n lage m la granm maten an la? M sezi tou. M sezi tou. E, bon, mwen menm m pa, pou m byen di w, mwen pa konnen, kòmsi, m pa sure, paske pa gen anyen syantifikman k pwouve jan de bagay sa yo, but m konnen lambi fè l. Antouka, lambi kri a te bon wi, Solano. Ah, yeah, trè bon. E, quoi d'autre? Bon, yo di m fruits de mer an jeneral fè l, so m pa konnen, ou konprann? M pa ka di w paske syantifikman m pa konn si sa pwouve, ou konprann? Donk se sa. Ok, lòt kesyon ke m gen nan DM mwen pou ou. Mande chèf la pou mwen si yon moun ap marye, kijan yo ka book li? Pase pa mwen menm. Pase pa mwen menm. E mwen k manager chèf la. Nou ka book mwen, m pa vrèman itilize Facebook. Sa di ke kòmsi mwen se foto Facebook ke nou itilize pou nou fè. Sou IG mwen jwenn sa. Se IG. Sou IG mwen jwenn sa. Sou IG, ok. Ok. Donk, nou kapab kontakte mwen sou IG, epi sou IG, mwen m toujou sou IG, so m ap reponn, m ap voye lòt nimewo telefòn, bagay sa yo. Oubyen, nou ka kontakte m pa WhatsApp pa 829 409 57 90, oubyen 809 445 81 82. Oubyen jan m di nou, just ekri m sou IG, epi baton. Bay at ou sou IG, silteplè. Chèf la bay li twò vit. Kijan w rele sou IG? What's your at? Nimewo yo. E se chèf. Ah, nou ale sou move IG la. Ah bon? Nan, nan ale sou move IG. Nan ale sou IG chèf Solano, sa m ap di pla sa, sa e pla. M potko menm al nan lekòl kwizin lè m te fè pla sa yo. Ok, ok. Enben, sa se ekstraòdinè. Talè, wi. Nou ale sou chèf Solano, pa vre? Chèf Solano. Non, mwen se chèf Jonathan Solano. W ap wè ke l pa gen anpil foto IG sa. Chèf Jonathan Solano, ban m gade l kounye a pou mwen. Se chèf Jonathan Solano pou nou ale. Chèf Jonathan Solano, sa pa paj mwen. M pral lage link lan la, m pral lage link lan. Se yon moun ki te fè paj sa pou mwen, ke m pa t menm okouran menm. Ok, ok, men se manje w yo ye. Ok, mwen. Yeah, men se bagay lè m potko menm al lekòl. Bravo, ok. Ok, mwen mete link lan sou tèt paj la. Mete vrè link lan, se Chèf Jonathan Solano. J'ai vu. Chèf Jonathan Solano. Mwen ladann la. Ok. Ok. Yes, se sou li pou nou antre, se la n ap wè. Epi m ap lage de twa foto de manje ke Solano post. Yeah, fè sa, fè sa, fè sa. Antouka, guys, si nou grangou, pa al monte sou paj chèf la. Se sa, mwen menm kouri desann, wi, petèt sa. Antouka, lòt kesyon mwen gen nan DM mwen pou chèf la. Guys, ann raple ke n ap fè midi, fò n pa fini avèk gòj chèf la, menm si m si ke l gen manje avèk dlo kote l la. Lòt kesyon ke yo mande m poze, ask him what does he think about gastronomie moléculaire? Sa se yon lòt level. E sa, se yon gastronomi ke m pa fin twò enterese sou li paske li un peu compliqué, an menm tan tou, mwen m plis baze m sou comfort food, ou konprann? E se sa k fè m pa fin twò baze m sou gastronomi molekilè, men efektivman, se yon gastronomi enteresan, ki konplike. E, but mwen menm, mwen pa fin twò pou, sa di ke pa ke m pa pou, non, sa di ke mwen pa fin twò enterese sou li, paske mwen m plis baze m nan comfort food, e donk se sa. Men efektivman, se yon bagay trè enteresan ke se yon gastronomi ki itilize anpil chimi, ok, e pou idwojèn, bagay sa yo, pou ka, kòmsi, ou konprann, pou fè pla yo, se kèk foto pou m ta montre nou, pou kèk moun ta konprann, men se yon gastronomi ki vrèman plis sou chimi, konprann, e se poutèt sa m pa fin twò enterese sou li, m plis baze m sou comfort food, ok. Ok, gen Jesus ki ansanm avèk nou. Zazou, ou te gon bagay ou vle di anvan Jesus, hein? Dieu juste pase? Dieu juste, Dieu juste. M pa abitye, I'm sorry. Dieu juste. Non, Dieu juste ou mèt ale. Dieu juste, ou mèt frape, wi. Dakò, mèsi. Bonswa tout moun. Bonswa, Dieu juste. Bonswa. M salye chèf la. E pou eksperyans pa m nan gastwonomi, se jis yon kesyon pèsonèl. E kisa ki pouse w aprann chèf, espesyalman sa ki gen pou wè avèk kwizin? Mwen te nan medsin avan, ok. Se pandan m nan medsin, mwen vin remake ke m gon pasyon pou fè manje, bagay sa yo, pou, konprann, pou pati sa. So, e m toujou gen moun k ap di m, yo, ou konn sa, ou konn sa w renmen deja, poukisa ou kontinye ap fè sa, bagay sa yo, so. Epi, ou konnen ke pasyon toujou fini pa ranpòte, so m kite medsin mwen rantre ladan l, donk, se sa, men se pandan, men m gen enpresyon ke si m te ret Ayiti, m te gen dwa pa janm dekouvri l, wi. Se nan al viv pou kont mwen, nan fè manje pou kont mwen, so mwen vin dekouvri pasyon sa, ou konprann? Donk, se sa ki, ou konprann? Se sa m te sipoze ye, se yon chèf m te sipoze ye. Thank God, m konnen ke m jwenn pasyon yon ti jan two ta, vokasyon yon ti jan two ta. E men m jwenn li kanmenm, se sa lenpòtan, se ke m p ap fini fè rès vi m ap fè yon bagay ke m pa renmen, okontrè m ap fè rès vi m ap fè yon bagay ke m renmen. Donk se sa, se konsa m jwenn pasyon, se konsa m jwenn pasyon, mwen jwenn vokasyon m. Ah ben ok, mwen felisite w, ase ke mwen kapab di mwen se yon, mwen kapab di nou gen yon bagay an komen, kote ke mwen te jete yon karyè an politik pou mwen te kapab fè eksperyans mwen nan gastronomi. Mwen felisite w, ase ke Oh yeah, bon bagay. Mil mèsi. Oh ouais, bon bagay monchè. Très bien, très bien de ta part. Ah, mèsi anpil. E mèsi, e m felisite w tou. Mèsi fanmi. Mèsi anpil Jesus pou kesyon yo. Nitro, sa etone m anpil pou jan ou pa ou manje anpil, ou gon talan pou manje epi ou pa gen kesyon. Ou son moun ki ka manje anpil, ou pa janm ka gwosi. Mwen menm m te atann m t ap jwenn plis kesyon nan men w jodi a, paske patnè mwen m konnen w manje anpil, e mwen etone ke se sèl de basket ou te vle pale. Antouka, guys, ban m di nou yon bagay, men menm avèk chèf Jonathan Solano, e nou gen anpil ide an komen. E nou gen yon brunch ke nou sipoze fè e depi lontan. Zazou, eskize, w ap mennen m wikenn nan? N a gentan pale sou sa. Di sa devan tout moun pou lè m ap bif ou pou m ka bif ou byen. Alo, alo, non, m ap pase devan yon tinèl la. Ok, nou te gen yon brunch menm ak Solano ke nou te sipoze fè depi yon bon ti tan, nou pa janm fè l. E n ap vrèman, paske, epi jan sitiyasyon peyi an vin ye la tou, nou pa ka fè l tou. Men n ap chache yon jan kanmenm pou n fè li, paske m kapab di nou sa pèsonèlman, e Solano gen anpil talan. Se premye moun ki fè m manje lanbi, m pa t renmen lanbi. Se, e dayè, youn nan pi gwo defi ke Solano tou, youn nan pi gwo defi ke Solano renmen pran, se fè w manje sa w pa renmen. Ou nève m menm. Poukisa? Ou pwale wikenn nan, m di w mennen m, w ap pran pòz w ap pase nan tinèl. Kounye w ap vin di w ap fè lwanj. Ou sonje lè n ta pral Kolonbi a, ane pase? Bon, ok, sa son lòt anekdòt ke, sa son lòt anekdòt ke m pral ba nou. Sa bon. Mwen toujou di depi se pa alèji yon moun fè w manje l, ka manje l. Se kesyon de moun k ap fè l pou li a. Depi se pa alèji, ok. Antouka, e sa se youn nan pi gwo defi ke Solano renmen pran. Fè w manje sa w pa renmen. So, Nitro, ou mèt poze kesyon lan. By the way, nou rete 3 minit, Yaya. Ok, anfèt, Mèsi, kesyon pa m nan, bon, se yon moun ki ban m poze l pi presizeman. Jan w renmen manje sa w pa gen kesyon? Anpil fwa, yo toujou di konsa ke manje chèf yo piti anpil. Donk, èske chèf la kapab, gason ki manje anpil yo, èske chèf la panse ke vant yo ap janm rive plen si nou pati sou konsèp sa pi presizeman, ke manje chèf yo, yo souvan yo piti anpil? Manje ke chèf yo pral manje oubyen manje ke chèf yo ap sèvi? E ke y ap prepare, an swa, ke y ap prepare. Moun yo toujou di ke yo twouve ke manje yo piti anpil. Ah! Solano toujou ban m anpil manje. Non, se pa sa. Egzakteman, so, se pa sa. E sa pral depann de chèf lan. Sa, jan m di w la, e kategorikman yon chèf pa defini ki jan w pral ye, ou konprann? Tanperaman w tou jwe nan ki fason kwizin ou pral ye, ki jan, ki kantite, jan de bagay sa w ap di, ou konprann? So, mwen menm lè m fè manje, m fè manje an kantite. Si m konnen ke se pou tan moun, mwen fè jiskaske ke moun yo kapab redouble, mwen make sure about it, ou konprann? Donk, oubyen si m ap fè yon, si se kòmsi a la carte, sètadi ke asyèt byen prezante, make sure ke pòsyon yo nòmal, se pòsyon ki sipoze satisfè chak grenn moun. Ou konprann? Chèf Solano. Donk, se konsa mwen wè l. Pou m fè yon pon avèk kesyon Nito, avèk repons ke w bay la. Mwen remake ke restoran oubyen chèf ki bay ti kal manje yo, yo tèlman bay dè zantre, dè bagay anvan sa, ke se nòmal pou yo ba w yon ti kal manje, paske yo tèlman plen w avèk aperitif, ti bagay pou manje antretan pandan w ap tann manje a, ke li vin pa enpòtan pou gon pil manje devan w. Li pa enpòtan paske si kounye a la ou al manje yon kote epi ou pran opsyon kòmsi five course meal, sa vle di ke ou gen 5 pla k pral vin devan w. Li pa gen enterè pou ap ba w on grand pòsyon nan chak sa l ap ba w paske fò w manje tout, tout course k ap vini yo, ou konprann? So, se sa. That's why mwen di sa pral depann tou de nan ki tip de restoran e tou ke ou prale, ki stil de manje ou pral manje, ki sa yo ofri w, ou konprann jan m di w lan? Dakò, mèsi ankò, chèf Solano. Zazou, èske ou pa gen anyen ke w vle di pou n konkli? E m pa vrèman gen anyen non, sof ke Solano, salye tout moun mwen, salye nyès mwen pou mwen, e n ap wè byento. Non, san pwoblèm. Yes, san pwoblèm, n ap wè byento. Sena, ou gen bagay ou vle ajoute? Èske se nou? Non, pa vrèman, non. E, pa vrèman. Ok, anben, se Zazou, kilè w ap mennen talè? Zazou, kilè w ap mennen DTS e VIP DTS al goute nan men Solano? Va anba twa menm a E talè, VIP alo, DTS alo, ou a. Èske nou tande m? Nou tande m, Va anba guys? twa menm a VIP la. Kilè w ap mennen Guys, m pa Yaya? m pa Èske w ap pase tande pran nou. Yaya samdi oubyen dimanch pou n al manje, manje chèf Solano? Voilà la question. M gon pwoblèm entènèt, men m pa ka tande byen. Mwen depi se manje m, Zazou chich. Amò! Zazou fè chich Ou konn sa k pase? Bon, chèf Solano, ban m tou di l la, ban m tou di l la pou tout moun. Kòm mwen gen kontak Jezi Kris kounye a, m p ap pase pa Senpyè ankò. Zazou va anba. E, Solano, ou konnen pa gen ka fèt san mwen. Zazou va anba, ok? Dayè, dayè. Zazou, se pa premye fwa w ap fè sa. Ou toujou ap fè chich pou manje, m pa konn sa k fè sa. Gade wè, Solano, m ap rele Fahalia, m ap di Fahalia, depi gon bagay k ap fèt, m pa la, met tout moun deyò. Men bon. Antouka, guys, se te TTS Morning Space. Nan kay la avèk nou, se te Chèf Solano ansanm avèk nou. Ni fè midi boul, mezanmi, sanble TTS ap resi fèmen alè jodi a. So, nou te gen Chèf Solano avèk nou ki t ap pale nou de karyè l, diferan pla ke l fè, kijan nou kapab jwenn li pou n book li, kijan manje fèt, diferans nan stil manje ke li fè yo, li fè manje mediterane, manje azyatik, manje karibeyen tou. E li enpòtan pou n ta follow li, mezanmi. Chèf Solano a 95 abòne kounye a, mezanmi. Fon monte l fè l rive a 120 moun omwen pou m ka satisfè de pasaj li nan show a. Se chèf. Chèf Solano, n ap di w yon gran, gran mèsi nan non tout ekip la pou pasaj ou jodi a. Yaya, Yes, Zazou. Ban m fè yon bagay byen rapid. Fè sa. E ban m di nou, moun follow Chèf Solano. Ok, depi Chèf Solano rive a 200 moun, n ap pran 5 moun, n ap, m ap, a poze, poze, kite m pale. M mande bagay la anvan, yo pa ban mwen pou nou ap pran 5 moun. Non, tande. Yaya, m ap mennen w, pa enkyete w, men m ba w rann kilè. M ba w rann kilè. Ok, ok, vas-y. M ap pran 5 moun. Ok, m ap mennen yo on lè, men menm avèk Solano, n ap fè yon barbecue, yon spesyal barbecue Oh, fò pa m 5 moun sa yo, monchè. Ok, so fè l. Kiyès ki pral ede Solano lave vyann yo? Se mwen ki pral ede l lave vyann yo, wi. Fè l rive, fè Solano rive a 200 moun. Fè l rive a 200 moun. Epi m ap pran 5 moun, kote ke nou pral fè yon spesyal barbecue ansanm avèk Chèf Solano. M konn chode vyann, m konn lave vyann yo, wa epise, wa fè sa w ap fè a. Zazou, pou m reponn pou ou. Pa enkyete w, pa enkyete w, w ap vini kòm yon prensès, ok? Se mwen k ap fè tout bagay, m pa konn vrèman bezwen moun ede mwen, m fè tout bagay pou kont mwen, pa enkyete w. Mèsi, mèsi, mèsi. W ap tankou yon prensès lè w vini. Zazou, ban m reprann sa w di a. Si Solano rive a 200 moun, n ap pran Nitwo plis 4 lòt moun pou al nan barbecue, se sa? Guys, m te di nou sa. Wè Nitwo aktif kounye a, guys. M te di nou Nitwo renmen manje, guys. M te di nou sa. Non, mwen menm, mwen manje, mwen te manje yon griyo ak bannann an fevriye ane pase lòt bò a. Li te bon anpil. Ah, Ok, lambi, m kwè te gen lambi tou, te gen ti akra. Sèl bagay, chèf Solano, mwen yon sèl egzijans m ap fè. M pa egzijant non, men m egzije ke m gen diri chak fwa m ap manje. M p ap santi m byen, m ap santi m malad si m pa gen diri. Non, pa enkyete w, ap gen diri, ou gentan di m sa deja. Vwala, se sèl sa, sèl egzijans m ap fè. Ap gen diri. Donk, guys, mèsi anpil, guys. Donk, jan Zazou di l lan, si chèf Solano rive a 200 followers sou Twitter jodi a, y ap chwazi 5 pami followers sa yo pou yon barbecue. Donk, petèt se kapab ou menm, follow chèf Solano. Mèsi Zazou pou inisyativ la. Mèsi a tout moun, se te TTS Morning Space. Yaya, Yaya, men Radi Jodi a. fèk monte. Radi gen bon bagay pou l di. Oh, mezanmi, ki dezòd sa? Wi, kòman nou ye? Pale non, pale vit Radi, e fèmen n ap fèmen. Fèmen n ap fèmen, bon, kounye a m parèt, nou pa ka fèmen mwen. Non, nou bon, lè, nou menm ankò konn ap di nou fè 18 tan anlè, n ap fawouche nou. So. Non, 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 non. Non, non, sorry guys, m te okipe. Anfèt, m wè Solano la, m ap salye Solano. M pa konnen Yes, m ap salye w, brother. Nou te poze Solano kesyon, but mwen, m konn Solano lontan, m pa t janm konnen si se nan kwizin li ta prale, si misye ta pral chèf kwizin. Lè m di sa, se ke ou konnen kòmsi de stereotip ki lye avèk kwizin, ki lye avèk kòmsi chèf an Ayiti. Si yon moun te konn Solano lè l te jèn, e nèg ki te gen tanperaman tòg, konn jwe baskèt anpil, de bagay konsa, and lè m wè Solano fè kwizin, I was like, what the fuck? Kòmsi, an fèt, E pa manti, e pa manti. Ou konn kòman bagay la ye, se ke menm si ke w ap deaprann pou reaprann, menm si ke ou pa kite kliche yo domine w, but sometimes ou toujou gen de reyaksyon spontane lè w wè de bagay konsa. So, Solano man, sa k ap fèt? Bon, pwobableman ou pa wè kiyès, but se Anfòm, Rajiv, man. Anfòm, brother, anfòm. Oh, Rajiv, oh, sa k ap fèt, Rajiv? Anfòm, man, yo, yo. Anfòm, anfòm. Ebyen, Rajiv, se pa anyen, non, ou konnen ke chak etap, chak laj, chak bagay gon etap, ou konprann. M pa t konn si w konn fè manje, non, papa. Apa kounye a, m se yon moun marye, m gen pitit, ou konprann, so, se sa bagay la ye. Donk, yeah, yeah. Donk, se sa. Donk, gon etap pou chak bagay. Donk, te gon etap pou m te tòg, pou m te jwe baskèt, pou m te fokis sou bagay sa. Epi gon etap pou m fokis sou bagay serye, pou m pran karyè m an men, pou m pran vi m an men, ou konprann? So, men, yo. Kot barbecue a ye la? M tande mwen ki Mèsi anpil, Rajiv. Mèsi anpil. Oh, iti a, mwen ki senkyèm moun bò barbecue a ye, sa k se la. Mèsi anpil pou ou follow, ou pa follow. Ban mwen, ou pa follow Solano. Antouka. Oh, dat m follow, Solano. Ok, Solano gentan. Li pa ka twò pre kay la, pou l pa parèt pati pri, ou gentan konn Solano deja, m pa kwè y ap chwazi. Oh, nan ki kay? Ki twò pre kay? M ap klè avè w. Se de moun ki pa konn Solano ditou, ki vle fè eksperyans lan, ki pou chwazi, ki pou chwazi, Rajiv, ou se moun ki montre m fò m ekitab plis ke tout bagay, fò m rasyonèl plis ke tout bagay. E se sa w montre m nan m ap aplike la. Donk, Donk, ou toujou montre m fò m ekitab, fò m rasyonèl. Donk, se sa w ap montre m nan, sa w te toujou montre m nan, se li m ap aplike la a, nan ka Solano. Ou deja konn Solano, ou manje manje Solano yo deja. Bay moun ki poko fè sa ditou yo yon chans. Antouka, Ok, guys. Solano gentan a 101 moun, n ap tann li rive a 200 moun, epi m a anonse kiyès m ap mennen al manje barbecue avèk Solano. Nitro plis 4 moun. Donk, San pwoblèm, san pwoblèm. Mèsi anpil, guys. Ok. Mèsi anpil, guys. Men kounye a nou vrèman rive nan moman pou n fèmen.